Avanse. Li gon eponj ladan l, bave ou pa fè l anyen. Bonjou, bonjou. Sa fè m plezi. Sa fè m plezi. E bon, m panse ke mwen li konnen nou dwe prezante nou. Se Ok, mwen se Mika. Anchante. Mesye sa se Philippe. Philippe avèk F e pa PH. Epi m manke di bonjou mèdam. Li manke di bonjou mèdam. Pitit Philippe Guerrier epi nou gen Monica ki se moun Mazora. Exactement. Epi ou gen lòt Mazora parèy. Enben la, jan m wè la, chak de yo la son koup. Wè. Enben gon selibatè. Voilà Dominique. Gon selibatè, m tou an koup, ou an koup, an koup. Oh, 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 ok. Ou selibatè. Pa sa chéri. De pa de, de pa de. Sa k ap fèt, jodi a ou entegre ofisyèlman, ann di ekip la, fanmi RSF la, espesyalman Ayiti an detay. E alò, kòm se pa entèvyou m ap fè avè w, m pa pral mande w a ki chalè. E kòman w santi w la? Monchè, bagay serye. M santi m alèz. M santi m alèz, wè. M gentan wè pral gen koze. Pral gen koze. Paske on ravin, on mazora, pral gen koze. Gen bagay. Men bon, m di w klimatize a pa deranje w, èske w p ap vomi swa ou pa. Non, m pa nèg Jeremi, monchè. M pa nèg Jeremi. Tout bagay kòrèk. Nèg Jeremi pa alèz ak bagay sa yo. M pa nèg Jeremi. M pa nèg Jeremi, kouzen. Ah, klimatizè pa ka ban m pwoblèm. Gen yon teknisyen la k ka mete w tèt anba la, se nèg Jeremi li ye, men. Nèg Jeremi. Nèg Jeremi papa, misye rele Dominique. Sa di m la, olye nèg Jeremi an met klimatizè lakay li, li pito mare poul, zèl poul la, zèl poul la fè van pou li. Pa sa ap deranje. Ou konn pridan, m ap gade w k al nan Karayib la fwa dènyè, semèn pase, w al pale nèg Jeremi mal. Ou konnen towo a se nèg Jeremi. Prezidan an se nèg Jeremi. Enben, se nèg sa yo menm ki di m, yo prè pou yo natiralize, al ba yo yon kout men. Nèg sa yo, Patrick Moussignac gentan natiralize, misye nèg Okap li ye kounye a. Misye pa pran lajan? Brigard Anderson gentan nèg Gonayiv. Non. Brigard Anderson gentan nèg Gonayiv. Wi, mwen lè m t ap etidye nan Jèm Ayiti, yo di konsa, la naturalisation est l'action par laquelle du gouvernement admet un étranger au nombre des nationaux. Ki pwosesis natiralizasyon on nèg Jeremi? Wi, ki pwosesis? 2500 goud kòm frè de dosye, 2 bout foto. Gade, ou al twò rapid zanmi m. Talè, talè, n ap fè l youn pa youn. Premye etap la. W ap bezwen 2500 goud. Paske gen moun k ap ekri la. Wi. Paske pa bliye la, se yon konsiltasyon gratis k ap fèt. Pou tout nèg Jeremi ki vle natiralize, pou al pran lòt nasyonalite. Se sa w ap bezwen. E tou la ki kote pou al depoze dosye w. Egzakteman. Premye etap la. W ap bezwen 2500 goud pou frè de dosye. W ap bezwen 2 bout foto. Egzakteman. 2 bout foto. Foto jan anbasad la. Fò zòrèy ou parèt. Fò zòrèy ou parèt. Fò zòrèy ou parèt. Fò dwèt ou parèt nan bout foto a. Fò dwèt ou parèt pou m wè si yo pa twò long ke sa. Fò zòrèy la kanpe tankou Avatar. Li sipoze kanpe. Li dwe kanpe. M pa konnen. Nèg sa yo fè gwoup sangen nan foto. Annik kanpe fè foto mete l gwoup sangen fèt. E w ap bezwen 2 temwen. E 2 temwen sa yo fòk yo nan kapital Pòtoprens lan la. Egzakteman. Kòmsi ki akredite. Wi, ki akredite. Non, men èske moun sa yo, yo pa dwe gen yon nonb de tan depi y ap viv nan Pòtoprens? Temwen an? Non, temwen an nèg Pòtoprens li ye. Nèg Pòtoprens li ye. Wi, Pòtoprens ou ye. Paske nou pa vle pran gòl la menm menm. Non, se yon batay n ap mennen. Nou veye tout bagay nèt. Wi. Nou veye tout bagay. Epi wè, sa nèg Jeremi yo dwe konnen nan kèsyon natiralizasyon an, yo p ap natiralize pou Pòtoprens. Donk sa vle di Pòtoprens p ap vin pran? Non. Pa gen bagay sa. W ap natiralize pou tout lòt pwovens. Okay pa ladan l paske Okay avèk Jeremi se kouzen kouzin, deux mots de la même famille. Menm plim, menm plimay. Menm plim, menm plimay. Sa vle di w ap natiralize pou tout lòt pwovens ki genyen. E w ap bezwen, m pa bezwen kazèk yo. Ay kazèk yo menm bagay. Non ditou, kazèk, asesè, tout bagay. Non, m pa nan bagay sa yo. Sa vle di w ap bezwen 2 temwen pou nan kapital lan la, avèk 2 bout foto, yon frè de 2500 goud. Paske nou gentan natiralize plis de 500 mil nèg Jeremi. Ah! Men nan sou kon peryòd de tan, ben wi, tout bagay sa yo. Natiralizasyon an fèt pandan 3 mwa. 3 mwa. Nou depoze dosye a, nou pran 3 mwa pou n analize l, pou n konnen. Paske gen bagay nou oblije jere. Nou pa ka fè peyi konsa. Nèg la mete kepi a devan dèyè, epi l bare solèy la pla menn. Ah, mezanmi. Sa pa ka fèt. Nou pa ka fè peyi konsa. Sa se yon ensilt a limanite. Voilà. Attaque contre la sûreté intérieure de l'État. Exactement. Èske ap gen seremoni? Èske ap gen seremoni aprè? Wi. Pa gen, mezanmi, ou konprann? Ki kote seremoni ap fèt? Nan legliz katolik. Aprè sa w pase devan pakè, ou me. Men nèg sa yo, ou pa ka konn si w ka jwenn anprent yo, paske nèg sa yo tèlman. Men w wè graje kokoye. Vwala. Egzakteman. Men yo pile tonmtonm tou. Wi, alèz. Pile tonmtonm nan, bon, se sa. 5 nèg Jeremi, chak a yon manch pilon, nan yon sèl pilon, wi. Ah, kareman, ou konprann wi. 5 nèg, chak a yon manch, nan yon sèl pilon. Yon sèl pilon. Yo pile ansanm. Wi, wi. Pile ansanm. One, two, three, four, five. Mesye, nou pa ka fè peyi konsa. Ditou, ou konprann. Mwen, m di sa, m pran responsablite m. Peyi sa, fò n ba l yon chans. Alèz. Nèg sa yo ap tranpe rapadou nan siwo myèl. Oh, manman. Mezanmi, wè, gen move, mesye. Kèl melanj! Men aprè la gen youn la ki bay 2 bèf pou yon Tecno. Oh! Jan bèf vann chè. Li panse se, li panse se iPhone. Egzakteman, wè. Kisa nèg Jeremi an fè? 2 bèf. Gon nèg Jeremi avantyè la ki bay 2 bèf pou yon Tecno. Pou yon Tecno, mezanmi. Li panse se yon iPhone. Wi. On nèg Pòtoprens? Nèg Jeremi madam. Kiyès ki fè l sa? Nèg Pòtoprens ki fè l sa. Ki fè l sa. Konprann wi, egzakteman. Nèg Pòtoprens fè sa. Nèg Pòtoprens ki fè l sa. Nèg Pòtoprens ap pran nèg Jeremi mete kanpe fè gwoup sangen. Wi. Epi pandan nèg la kanpe pandan 5 minit konsa, gon mouch ki vin poze sou do nèg la, nèg la fè konsa l di ou gate gwoup sangen an. On lòt kòb pou bay ankò. Ay se pou pase bon, gwoup sangen an gate. Li gate. Ok, kounya men nan pwosesis la, èske malgre ou depoze dosye w, paske nou konnen gen ou depoze, aprè etid dosye a, èske sa ka rive moun nan pa kalifye kanmenm, fò l oblije retounen? Wi. Wi. E aprè konbyen tan? E aprè konbyen tan l ka retounen? Alèz, se menm jan lè w pran refi anbasad. Egzakteman. Wi, wi. Men kòman l ye. 3 mwa n ap analize dosye a. Wi, m konprann wi. Ou gen dwa pa kalifye. Non men èske gon sèvis sekrè? Lè w di 3 mwa, èske si w konnen nèg la rete Dèlma Wi, jan w wè lè yon moun fèmen nan lapolis, jan w wè lè yon moun fèmen nan lapolis, gon moun k ap chèche enfòmasyon lakay li. Konsa, E la n ap rive. Gon moun k ap chèche enfòmasyon. Paske se pa paske nou pa p mete w Pòtoprens pou nou pa pwoteje lòt pwovens yo. Sa vle di nou pwoteje lòt pwovens yo. Avan nou mete yon nèg Jeremi nan lòt yo, nou oblije gon ankèt ke nou mennen, nou chèche dè enfòmasyon. E yon ankèt apwofondi. Apwofondi, kòm tu le dis. Sa vle di, gen bagay ki sipoze klarifye. Wi, egzakteman, wi. Paske, mesye, ban m di nou yon bagay. Lè yon nèg leve, l touye tèt li pou yon fanm. Wi, bon, vwala. Yon nèg ale, l mouton pye lam, li touye tèt li pou yon fanm. Kòmsi l vide kò l atè? W ap touye tèt li. Li pandje tèt li, tèt anba, jiskaske l rann sann, l touye tèt li pou yon fanm. Wi, wi. Non, sa, sa fè pale gason mal. Alèz, wi, wi, wi. Chache fi bèl, ou son bèl nèg, byen kanpe, byen konstwi, byen bati. Ah, mezanmi. Yon fi pa avè w, chache yon lòt fi. Alèz, fini. E sa k fè m di w gen pwoblèm avèk nèg k ap leve men sou fi. Wi. Chaje lòt fi, ou chache yon lòt fi. Pou yon lòt, tankou ou pa alèz avè l. Tankou ou pa alèz avè l, ou kite l. Poukisa m oblije bat? Poukisa? Ou te konnen, ou te konnen. Non, m pa la mande w. Ok, pou bouzen. Wè, egzakteman. Ah, wè, wè, konsa, wè, konsa, wè, konsa. Wi, ou te Poukisa m oblije bat yon fi ki twonpe m? Ah, mezanmi o. M pa ka twonpe l tou? Wi. M pa bèl nèg ase? An m pa ka twonpe l la. E pa mwen ka twonpe l? Twonpe l. Sa k pase? Ou twonpe l tou? Ou fè son foto Snapchat. Mezanmi. Se moral istwa sa. Wè Snapchat la? Yon ekip jèn gason ap fè foto nan Snapchat. Nèg Jeremi. Ah. Ti filtè nan po bouch yo tankou se fa. Bagay sa tèlman deranje m. Egzakteman. Paske moun nan twonpe w, twonpe l tou. Paske mizik la di konsa, Baby if you giving to me, I giving to you. I know what you want, you know I got it. Ou twonpe m, twonpe w tou. Epi fini. Egzakteman, ou konprann wi. Paske jan m wè, jan m wè etid dosye sa la, li rantre nan yon kad, yon plan planifikasyon byen planifye. Byen planifye. Egzakteman. C'est un qu'est-ce que c'est qui n'a pas de pourquoi. Paske m pral di w yon bagay. M pral di w yon bagay. Nou imajine, nou imajine sèvis sekrè sa. Qui n'a pas de pourquoi. Voilà. Mazora, nou imajine sèvis sekrè sa, nou pran l nou mete l nan tèt peyi a. Ah, mezanmi. Gade, depi se nèg Jeremi mèt la, nou ratibwaze sa. Nèt! Fini, konprann wi. Mon ami, men kòman, men kòman dosye a ye. Lè yon moun vin lakay yo, pou yo pa bay moun nan nan tonmtonm nan. Mezanmi. Yo chita sou tonmtonm nan. Pafwa yo sere l pou demen maten wi. Ah, imajine yon nèg sa pou son pete sou tonmtonm sa. Kousen! Ah! Kousen! Ah, gen koup di mond pete, Mazora, pa di sa. Wi, konprann wi. Pandan w di koup di mond la, avèk yon nèg Jeremi di Paris resi chanpyon koup di mond. Se vre? Avèk yon nèg Jeremi di Paris resi chanpyon koup di mond. On nèg Jeremi. Baz, bagay sa tèlman deranje m. Egzakteman, ou konprann wi. E wè mesye, m pran responsablite m, li pi fasil. Wi. Pou 2 dan m manke yo pouse ke m abandone batay sa. Paske se yon batay m tèlman pran a kè. Wi, sa vle di se gen, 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 dan, dan, dan. Gen, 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 dan, dan, dan. Egzakteman. Pa jwèt nan sa. Aprann. mande w Alen se. Wè mesye. Sa e jansiv, jansiv li ye. Wè lòt semèn. Non, gen nan dan, gen dan toujou. Wè lòt semèn, 100 delè. Nèg Jeremi sipoze bay vil la blanch tankou koton. Alèz, wi. Blanch mesye. Èske batay la se sèlman pou nèg Jeremi li ye ou di mwens fanm rantre ladan? Non, fanm pa ladan. Son bagay pa etap ye. Nèg Jeremi, nèg Okay an atandan. Wi, egzakteman, ou konprann wi. E m di sa, depi yon nèg Jeremi li refize natiralize, swa n lage l Lagonav oubyen bò lanmè Gonayiv. Alèz, egzakteman. Kounye a, e reken a fè sa ou la avè w. M pa konnen. Apre sa, m lage w Pòdepè pou manje mango vèt bouyi avèk nèg Pòdepè. Egzakteman. Alò, se pa, e pa lòd m ap pase w non. Mwen konseye w pwochèn fwa pran nèg Aken. Egzakteman. Wi. Kisa? Wi. Kisa nèg Aken gen? Bon, m pwopoze, se yon pwopozisyon. Bon, kounye a la, si nèg Aken, men kisa nèg Aken genyen? Nèg Aken achte yon bifèt, li mete tout pwovizyon alimantè ladan l. Ladan l. Nan maten, l rele madanm li, vin pran bagay pou fè manje. Epi l fin bay tout sa fi a bezwen, epi l sòti avèk kle a. Alèz. Pa malè fi a ta bliye pran sèl. Oh! Swa l al dèyè l kay vwazin nan oubyen l fè l konsa. On manje zonbi ou fè, yo pa konn afè w. Li bliye pran magi, swa l fè l konsa oubyen l achte l kay vwazin nan. Alèz. Men ke sa se bifèt la? Katnase l sòti avèk kle a. E ban m di w. Nèg Aken pa bay piyay non frè m. Ban m di w, ou pa pral jwenn kòb pou achte lòt bagay paske pwovizyon l gentan fè a, li pa p kite kòb. Non. Li p ap kite kòb. Ou konprann mwen? Nèg sa yo boukannen aransò sou pla manchèt wi pou yo pa pèdi grès la. Oh! Kraze mesye. Oh! Nèg Aken wi. Mesye, gon nèg Okay mwen k avèk yon biren, l ap dete yon graten nan bouton chodyè tankou l ladan li. Li pran mato, li pran mato l ap frape biren an pou l retire yon graten nan bouton chodyè. Sa dwe fini mesye. Mesye, mwen menm m di sa, m pran responsablite m, nèg sa yo sipoze bay vil la blanch tankou koton avèk balèn. E sa k fè graten an kole nan chodyè a ou konnen depi manje a pa gen lwil. L ap kole. Nèg sa yo pa met lwil nan manje. Fasilite pou graten an kole. Nèg sa yo pa met lwil nan manje. Nèg sa yo pa met lwil nan manje. E ou wè nèg sa yo? Lontan nèg sa yo te konn fè ti kabann an fè met anndan kay. Oh! Bagay la. Yo mete kouran ladan l. Kounye a, EDH tèlman pa bay kouran, kisa yo fè? Yo fè kabann nan an beton. Wi. E yo fè kabann nan, yo fè pòt la mezi pou pase pa kan. Egzakteman. Si yon fanm renmen yon nèg Okay, Wi. si ou kite w gra anndan kay la, ou p ap ka sot deyò. Ditou. Si se deyò kay la w gra tou, ou p ap ka antre anndan. Alèz. Pase Yo tou fè l sou mezi. Wi. Kay la fèt sou pòt, kay la fèt sou mezi. Wi, egzakteman. E kèlkeswa sa l ap met anndan kay la. Wi. Anndan y al fè l. Zanmanm, li fè l anndan kay la. Li achte planch lan. Apre sa, l fè pòt la. Li pap sòti, li pap Li achte planch lan, li fè l Ou te tou gwo nan relasyon, ou vin mèg, sa ou gen chans. Ou gen chans. Ou konprann, egzakteman. Ou fè pòt la Men si w vin gra. Ah, baz, depi w wè nèg okay la te pran w mens, aranje w, swa w gra anndan oubyen w gra deyò. Paske si e deyò w gra, ou pap ka antre. Si e anndan w gra, ou pap ka sòti. Ou konprann mwen? Pase w gon bagay sot di ki atire atansyon m. Nèg Pòdpè swa bouyi mango. Nèg Pòdepè bouyi mango vèt. Benè, Benè yo fè sa. Benè fè li. Se konsa yo ye. Pòdpè enterese m, ou mèt pran Pòdpè a. Ah, Pòdpè enterese w. Ou genlè gon ex. Ou genlè gon ex. Non, ann pa, ann vire sou nèg Pòdepè. Ou genlè gon ex sou nèg Pòdepè. Nou pa ka la pèsonèl. Nèg sa yo. Ou genlè gon ex sou nèg Pòdepè M pa dakò pèsòn moun bay bozòs. Bagay la pèsonèl. Ultimatum sou kisa pou m fè. Kisa pou l fè. Mwen menm. Se yon batay ki gen direktiv li. Ou ka toujou fè yon pwopozisyon. Tankou mwen menm mwen pwopoze nèg Aken kòm next moun e apati de Oka avèk Jeremi lè w fini. E li pa e pou m bagay fasil. Ou konnen ane 2025 lan ka pase. Misye poko abouti a sa l vle pou nèg Jeremi. Wi. Nèg Jeremi yo tout kote. E nèg sa yo tèlman gen bagay a di sou yo tou, se pa yon bagay ki ko ap fini. Nèg sa yo fè tout bagay. E yo gen defo mèt la. Depi w di Jeremi, wi. Ou pa benyen nan mande èske se vre. Nèg Jeremi fè tèl bagay, e vre. Wi. E nèg Jeremi Nèg Jeremi pa achte chèz li chita sou pilon, e vre. E vre. Nèg Jeremi ou gen dwa ba yo yon lèt pou yo mete non labouyi, epi kounye a la y achte kokoye yo graje l yo mete pito. Wi. Yo pa met yo pa met lèt la la. Nèg Jeremi an la, si w ba yo nèg Jeremi an la chanm a pou w ba l kòb machin nan kouzen. Li manje kòb machin nan l al apye. L al apye, ou konprann wi. Kèlkeswa kote a. Bon, mache vit. E lè w resi fòse l moute kamyonèt la, mèt gen plas li p ap chita. Non. Nan bouda kamyonèt la pou l chita. Bouda l ap pran. Li tankou moun k ap vòlè bous moun. Gon nèg Jeremi k ap sot andeyò, mesye. Li chaje machin nan chabon. On machin k ap sot Jeremi ak chabon yo. Egzakteman. Chofè a di misye, Pa mete chabon nan espas sa, kite l pou nou chita. Wi. Baz, misye fè espas sa pran 10 sak chabon, li menm pou l ka chita sou tèt machin. Tèt machin nan. Kouzen, pandan misye ap vini, gon bwa k pran misye anlè. Ah, tonnè kraze m li, wi, wi. Manman m. Ki depatcha misye. Ah, misye depatcha. Mesye, mesye, èske nou ka, mesye o, nou pa ka fè peyi konsa. Ditou, ou konprann wi. Gwo solèy cho, yo gen blouzon yo sou yo, gan yo nan men yo. Wi. Gwo rad manch long yo sou yo. Ou poko anyen. Se lò nèg Jeremi fèk antre epi l poste nan 33, gwo linèt li nan je l epi l gon gwo chèn, li gon linèt ki koke ladan l, on towo kenbe nan men l avèk on pen bagèt. Wi. Wi. Epi nan yon sachè li gen yon bè, yon bòl bè pou l al manje avè l. Wi. Epi l ap fè postè l kenbe pen bagèt la konsa. Wi. Towo a nan men l. Bon, gen yon Epi l nan mitan solèy la. Bon gen youn kwaze sou plas nan 33 avantyè. A pen, a kann li nan men l a zaboka. L ap manje kann a zaboka. Oh, kòman? Kann zaboka. Gade yon meni. Kann zaboka. Nèg Jeremi wi. Sa son bon melanj. Kwaze, on nèg Jeremi kwaze sou plas 33 avantyè. Kann a zaboka. On bout kann, on moso zaboka. Atò on bagay konsa pou n sitire nan peyi a. Non men, non men, kòman yo fè? Kòman yo fè avèk makann nan menm? Yo vale l. Yo, bon yo manje l avèk pen. Kot yo pa konprann nan? Nèg yo manje pen a kann, yo manje pen a chiklèt. Oh manman! Nèg Jeremi bwè aftè. Sa mwen se. Nèg Jeremi bwè aftè di avan l al fè sèks wi. Nèg Jeremi bwè l wi. Li bwè aftè di avan l al fè sèks. Ou gen youn nan valiz ou la? Non, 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 non. Sa, non, sa, sa mwen se pa. Ou te achte l pou li? Nèg Jeremi bwè aftè di avan l al fè sèks. Non, sa mwen se pa kwè. Sa k rele konsa? Sa k rele konsa? Hein? Sa k rele konsa? Ou rizèz anpil machè. Pèmèt mwen di. Tande, ou pa konnen, si Non men si l pa konnen. Se lè yon nèg fin plimen w, ou pa vle gwòs epi w pran l. Gen after day se pou yon grenn jou l ye. Gen ki ale jiska 72 è de tan. Ou wè? Ou konprann mwen? E sa, e li k after day la. Wi. E ou k achte l ba li? Ou te di m achte l pou ou, m pa konnen. Ah, bon, pawòl ap pale la. Non men bon se ou k pral bwè l, poukisa w oblije ba li kenbe? Non, after day pa pou gason non. E, nèg Jeremi. Ou pa tande nèg Jeremi bwè l la. Ou panse l pou gason? Li pa pou gason non. Bon se pou gason l ye wi. Nèg Jeremi bwè after day pandan li pral li pral kase fanm wi. E fanm ki bwè l menm wi. Ok. Sa son bon enfòmasyon wi, m pa t konnen non. Ou pa t konnen? Ah! Bat bravo pou Monica. Bat bravo pou Monica. M ap achte l pou ou. Bon, mwen menm jodi a mwen osi wè. Wi. Sa pou l fè l? Lè yo fin plimen w pou bwè pou pa gwòs. Kot sa w pa konnen? Di sa pi fò, di sa pi fò. Li genlè pa tande. Enben prefere sa. Li genlè pa tande. Prefere sa olye l al fè Non men pa yon move bagay non. Se paske jan Bozò di l la m di w konsa e nèg Jeremi k pran l. E fanm nan k pou pran l. E se si li di after l pa before. Wi. Ok, ok, ok. Si l te before mezanmi m pa gen pwoblèm. E menm si l before a e pou fanm li ye. Enben nèg Jeremi bwè l avan. Wi. Enben yo fè 2 gaf. Nèg Jeremi bwè l avan. Li minimize after a. Li minimize fanm nan. Wi. Kounye a lè fanm sa gwòs ou pral tande kout pitit li. Kòman e li ki pilil du lendemain an? Gen plizyè, gen plizyè, gen plizyè men after la se li ki pi koni. J'apprends paske m pa konn bagay sa yo. M ap achte pou ou, vandredi m ap pote l pou ou. Vandredi m ap pote l pou ou. Konprann mwen? M ap pote l pou m ba w wè, se pa pou itilize non. Paske mwen m tou met prezèvatif mwen menm, konprann mwen, m pa ben fanm gwòs mwen kounya. Konprann mwen? Ou poko pare, Mazwa poko pare. Non, m poko pare. Nèg Jeremi fè prezèvatif a sachè dra yo. Degaje yo. Ekonomi anyèl. Egzakteman. Èske, èske, kounya la, ki tip de fi ki aksepte yon bagay konsa nan men nèg Jeremi? Bon, fi a pa konnen. Fi a pa konnen. Fanm Jeremi tou. Wi. Non men èske, èske, èske fanm yo pa damou? Nèg Jeremi nan chanm a mennaj li, li mande si l mèt bo l. Wi, si l mèt Cheri mèt bo. Mèt bo. Nèg sa yo fè relasyon a distans ak fanm ki nan menm zòn avè yo. Fanm ki nan menm zòn avèk nèg Jeremi, li fè relasyon a distans. Li marye avè l nan apèl videyo. Nèg Jeremi marye a yon fanm nan apèl videyo pandan fanm nan nan menm zòn avè l. Bagay sa son ensilt. Sa son ensilt. Atak kont la sûreté intérieure de l'État. E yo voye lajan pa moncash, fanm nan nan menm zòn avè yo, yo voye lajan pa moncash. Alèz, li pa posib. Bon mesye, bon mesye, èske, èske leta pa okouran de bagay sa n pale la? Leta pa konnen. Leta pa pran responsabilite. Bon nèg ki nan leta fè l tou. Non monchè. Non men chak nèg Sa vle di, sa vle di nou, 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 nou dakò, nou mete nou dakò nan nan leta a la pa gen nèg ki, ki, ki nèg Jeremi. Gen! Gen! E, enben, yo okouran! Ok, Yo okouran! A vyòl fè nèg Jeremi. Yo okouran mèt la. Wi. Gon nèg, gon nèg Jeremi nan leta a la, l kalon kokoye adan l wi. Ah, kareman. Kiyès? Kiyès? Merilien, José Merilien. Ou konprann mwen? José Merilien, José Merilien, ou konprann mwen. Nèg Ino a. Wi. Wi, exactement. José Merilien, kale kokoye adan l. A tout po, po Ah, kole dan ladan l. Pa, pa gen nèg. Bon, misye, misye, misye moute on pye, on pye mango, li wè mango a mi, li desann, l al tire wòch dèyè l. Ann serye, kot sa l pa fè la? Non, non, finalman, tèt misye pa dwat. Li moute pye mango a, l manyen l, li wè l mi, epi l desann. Li desann. Wòch! Wòch! 10 wòch mango poko janm ka tonbe. Li gen dwa pa vle manyen l konsa. Ah, men l te manyen l pou l gade l, li vire. Pou l gade l. Yeah, yeah, li just, li just gade. 10 wòch dèyè mango a, mango poko ka tonbe. Bagay sa fò l fini. Fò l fini nan peyi a. Mesye, se peyi n ap fè. Wi. Oh, ok. Alò, si n ap fè peyi, gen bagay fòk nou deside nan peyi a. Ban m di w, nòmalman la, Leta, si l arete yon nèg Jeremi, yo te sipoze mete asosyasyon de malfetè nan dosye l wi. Oh. Ensilt kont la sûreté de l'État wi. Oh. Yo te tout mete bagay sa yo wi. Oh, poukisa? An, enben kounye a lè yo pral mete avi de rechèch la, ou pral gentan konnen. Oh. Dèyè. Si nèg Jeremi pa rann tèt yo, nou sou 500 000 nan 3 mwa. 500 000 nan 3 mwa. Nan 3 mwa. Egzakteman. Konprann sa e chif la. Wè nèg Jeremi yo? Wi. Nèg sa yo pran pen a manba, yo ouvè l, yo mete ze bouyi anndan l, yo manje l, mete chalimo anndan diven. Wi, egzakteman, wè. Epi ki diven, mezanmi? Diven bon, mesye, kisa n ap di? Lafwa sa! Ebyen fò m di w, gon nèg Jeremi k achte yon Jordan papa, Messi k ap jwe ladan l wi. Foto Messi k ap choute yon kònè. Tonnè kraze mwen. Yon Jordan epi yon foto Messi. Gen la Dominique w ap pale. A Dominique w ap pale. Dominique ou mèt gen fòm tenis lan nan Alèz. Gen 6 nèg Jeremi k al nan gerit la. Y al achte Adidas. Yo vin avèk yon Abidos. Yo vin avèk Abodos. Yo vin avèk Babados. Youn pa Adidas. Youn pa Adidas. Wi. E yo gen 10 ba. Konbyen ba? Konbyen ba? Adidas 20 ba, 10 ba. E sèl sa k te rapwoche de Adidas sa k gen 3 ba. Abidos la. Ok. Gen Babados. Bon gen youn ki te ekri Kiraso. Wi. Ebyen nou vle di nèg yo pa konn li tou mesye. Nèg Jeremi ap moulen zo pwason. Oh! Vale l wi. Nou vle di nèg yo pa konn li tou. Nèg la al achte yon Gucci lè l vini wè l ekri Gougi. Wi. Nèg Jeremi. Ah mwen konn vye ti mesye RSF yo wi men ti nèg Jeremi yo ye. Wè Gougi. Wè. Alex, Jefferson, Dominique, Marco. Wè. An plen 2020, an plen 2025. Dominique, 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 si w ap fè show avè nou, fè l avè nou. Pa vin di nou nan bouch ou gon ti foto. Montre nou li. Kisa w pè, Dominique? Montre nou li. Kisa w pè? Sa w pè? Sa w pè? Sa w pè la? Sa w pè la? An plen 2025, an plen 2025, nèg Jeremi ap di, we, yo bay kouran. Nèg Jeremi ap di, we, yo bay kouran. Non men, nou menm bò pa bò isit nou pa abitye a kouran, se nòmal. We, yo bay kouran. Wi, ou konprann mwen. Mesye. Se nòmal. Nèg avèk granmoun, wi. Pòtoprens lè yo bay kouran, tout moun di just make it clap. Ou konprann mwen, nou bat bravo. Egzakteman. Men nèg Jeremi se fèt. We, yo bay kouran. A men, ale la. Kòmsi sa w pale la, sa w pale la, Jeff. Li valab pou granmoun Jeremi tou? Wi. Ou pale de granmoun yo. Wi. Nèg Jeremi Yo bay kouran la, nèg Jeremi di, we, yo bay kouran. Nèg Jeremi tèlman pa abitye a kouran la. Pandan yo bay kouran, li vini li jwenn kouran, l ap voye achte balèn. Oh. Se bay limyè lakay li. Tèlman l abitye a blakawout la. Non men li gen dwa pa gen anpoul. Nèg sa yo ap bwè mabi pou Guinness. Ah! Tonnè kraze m. Non sa raje. Wi. Epi y ap fè min. Non, nèg Jeremi yo monchè, finalman, fò bay sa. Nèg sa yo met glas nan te asosi wi. Men bizarman, m te konn Enben, l ap redi nan gou a. Guinness avèk on pen, wi. Wi. Manje yon Guinness avèk on pen. Alèz. Li voye achte Guinness la, li bwè On nèg Guinness la Jeremi. avèk on nèg Jeremi. Egzakteman. Non men, o final, kisa ki gen, kisa ki gen de bon? Galè, mesye. Wi. Galè, wi, mesye. O final, Jeff. Afè mare bèf la pou touye l, nèg Jeremi pa nan lòbèy konsa. On kalòt dèyè tèt, plèw! Bèf mouri. Bèf la tonbe de pat. Fini. Gon nèg Jeremi ki touye on kabrit a on tèk zòrèy, wi. Oh. Li touye kabrit la a on tèk, mesye. Kabrit la pa gentan di bè, mesye. Non. Wè. Yon tèk zòrèy dèyè zòrèy kabrit la, vlèw! Kabrit. Kabrit tonbe de pat. E mesye, nèg sa yo pa itilize dlo cho avèk kouto pou grate. Wi, fini. Zong. Zong, san dlo cho, zong. Wè. Grate. Ann imajine w nèg sa gon pwoblèm a on fanm li ba w on souflèt. Imajine w kouzen. Oh! Sa ke pa gen dwa fè. Les seins droits au visage. Wi. Sa ki pa dwe fèt. Non, mwen menm, afè bèf la, m pa t konnen l. Men gon nèg Jeremi m konnen mesye, ki se yon bòs ferayè, misye kase fè ka a men l. Konsa. Men si ti fè yo fè. Fè ka a men l. Piga se Fè moun wè gen aparèy pou koupe l la wi. Egzakteman, l kase l a men l konsa nan chantye a konsa. Piga se Lè y ap pran, ou konnen si a men to. Pou kwè misye annik parèt la di konbyen mezi, yo mezire l avèk riban metrik la, epi ko, li parèt li kase l konsa. Piga sa pou yè nèg yo fè l non. Itil peyi a. Fè ka, kase l a men l. Nèg Jeremi vole sou klou beton, klou beton kwochi. Wi, vole sou klou beton. A pla pye l wi. Klou a kwochi wi. Wi, klou beton an kwochi a pla pye nèg Jeremi. Donk olye yo wè nèg Okay la? Wi. Wè lè nèg Okay fè legim mesye. Wi, wi. Nèg Okay pa, nèg Okay, nèg Okay pa fè legim avèk jiwomon. Wi, obèjin. Pa gen bagay konsa monchè. Non, wi. Wè nèg Jeremi, gon bagay, nèg Okay gon bagay lakay yo ki rele sitwouj. Bagay sa tèlman gen dlo. Sak sitwouj la? Wi. Li tankou yon melon. Li tankou yon, wi. Li gen dlo. Wi. Nèg sa bouyi bagay sa li ba yon dwoum dlo. Avè l nèg Okay fè legim wi. Enben yo gen E m chabon. di sa, ou wè sa, m sot di sa? Wi. Kèlkeswa fanm ki pou yon nèg Okay, Wi. asire w ou gra anndan kay la. Alèz. Wi. Si w gra deyò, ou p ap ka rantre. Ou p ap ka rantre. Si w gra anndan, ou p ap ka sòti paske pòt kay la tou fèmen. Ah, donk, si mezi. E nèg Okay la mete tout bagay li anndan kay. Wi. Avan l fè pòt kay la. E se moral istwa lan sa. Alèz. Nan kesyon nèg Okay la, mesye, men kòman li ye. Nèg la gen dwa gon valè kòb nan pòch li la. Li konn lajè tout biyè yo. Nèt. Nèg Okay konn lajè tout biyè yo nèt. Kareman, wi. Lè li pase men l sou sa, si al gentan konnen. Ou mande nèg Okay la 25 goud. Li gen 100 000 dola an plizyè biyè diferan. Wi. l ap rale 25 goud la. Ou mande l 10 goud, l ap rale 10 goud. Ou mande l 100 goud, l ap rale 100 goud. Non, men fò pale fransè. Non, nou ka dakò. San l pa gade, lò l foure men. Sa nou ka dakò avè l. Bozòs, fò pale fransè. Ou mande 25 goud, yo ba ou l. En fermant les yeux, l ap lonje l ba ou. Enben, san l pa gen dout. Si w mande 25 goud. Moun nan ba w 25 goud, ki pwoblèm ki gen ladan l? Non, pwoblèm nan. Non, men l pa gade. Kòman w ka wè nèg la gen 1000 goud, li gen 500 goud, li gen 250 goud nan pòch li. Li foure men l rale 25 goud la. Li pa bezwen gade, bon se lajan l. Nèg Okay. E pa lajan l li ye. E nèg sa yo pran biren mete nan chodyè pou rache grate. Teknisite nèg la genyen pou pran sak 25 goud la. Enben, son teknisyen mèt la. Oh oh. Nèg sa yo pa kapab itil peyi a tou. Son nèg mèt la, li pa bezwen al lekòl non. Annik pran l mete l labank mèt la. L ap itil peyi a. Avè w tande fanm ap di w gason pa gen kay la. E pa pou nèg Okay. Non, e pa pou nèg Okay. Bagay ki gade w. Avan tande gason pa gen kay la. Bagay ki gade w. On fanm vle pran kay nèg Okay, sou fyèl li w ap pase. Ou wè nèg Okay la, li di w ou pa DGI, ou pa lameri, ou pa ka sezi kay li. Ditou, egzakteman. E nèg Okay la asire. Epi fanm nan konn ki nèg tou pou l pran kay li. Alèz, non l konnen. E fanm nan rive sou nèg Okay, li gentan konnen l pa ka pran kay sa. Gade, misyon enposib. Misyon enposib. Paske nèg Okay la, li asire l kay sa, ou prale kite. Sèl sa k pou fè on nèg Okay kite on kay pou ou, Sèl si e nan fèm nou te ye. E l ap kite l lè fèm nan pral fini. Lè fèm nan. Lè fèm nan bout. Lè fèm nan pral bout, li p ap kite w pou jwi anyen, epi l ap kite l. Li kite w nan cho. L ap kite w nan cho. E wè nèg Okay se nèg k ap mennen fanm nan restoran, lè w kòmanse manje la, li vire l ale, ou pa wè l. Non, yo pwopòze y ap pran yon apèl. E gon jan yo fè l sou w la w p ap konprann. Ou wè li di, eskize m wi cheri, l al pran yon apèl. L ap tounen sou tab la. Wi, l ap tounen. E nan dezyèm nan l ap sove. L ap sove. Sa rele w rale mennen vini. E gon lòt bagay ankò. Li mete w an konfyans. Gon bagay nèg. Talè wi, nou pa janm pale de nèg Pòdepè. Non, nou poko rive sou yo. Yo poko rive sou yo. Men tann sa w gon prese konsa. Mwen Poko tann. M anvi konnen mwen menm. M pral ba w dosye, m pral ba w dosye nèg Okay. Si n rive sou yo, m ap bat temwanyaj wi. Si yon fanm renmen. Tann, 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 machin poko ap frape w n ap rive sou yo. On fanm, ou wè si yon fi renmen kòb. Wi, gran sid la. Ou wè si yon fanm renmen, ou wè si yon fanm renmen kòb, ou renmen yon nèg Okay, ou chire. M pral ba w sa nèg Okay ka fè. Wi. Gen dwa di w, ou gen dwa mande yon nèg okay yon kòb la, li di w pa gen pwoblèm w ap jwenn li. L ap gwòs ou o depa, wi. Men kòman l ap fè? Nèg okay la rele w, li di w mèt vini, ou vin pran kòb la. Wi, wi. Epi l vini la, ou antre nan chanm, tout bagay fèt nèt. Wi, kraze. Aprè tout bagay fèt, ou wè l pran telefòn li, l rele l di, Apa w sòti ak kle bifèt la? Nèg okay la di, apa w sòti ak kle bifèt la? M bezwen kle bifèt la, m gen yon moun la pou m ba l yon bagay, ou sòti ak kle bifèt la? Wi. An, enben w p ap gentan pote l pou mwen? Enben sa m fè, m mèt fè l ale la tounen pran kòb la demen. Kounye a w ap tande, w ap asire w tande konvèsasyon. W ap tande konvèsasyon. De mafya gentan aranje yo pou bon kou a. E wè nèg okay la, li di w mèt ale demen si w a tounen pran kòb la. Sa nèg okay fè ankò? Wi. Lè yon fanm renmen avèk yon nèg okay, toujou asire w mete kòb nan pòch ou lè w pral rankontre avè l. Alèz! Egzakteman. Kòb moto, sinon w ap tounen a pye. Ou wè nèg okay la? Wi. Nèg okay la di w konsa, ou rele nèg okay la, ou di cheri m mèt pran moto? Li di w pran moto cheri. L ap peye pou ou. L ap peye pou ou. Wi. Pa tò rive w ap rele nèg sa w p ap jwenn nan telefòn. Ban m ban nou yon temwanyaj kisa yon nèg okay te fè nou la mazora nan radyo a. Monica, Sè Monica dans ce témoignage. Se blag n ap fè. W ap pale nèg okay lè l mennen yon fanm. Te gen yon nèg okay la ki te pran tout staff sa. Mennen nou yon kote. Men nèg okay jènjan. Kòlèg nou. Nèg okay jènjan. Li mennen nou al manje. Li kòmande, lè l fin kòmande tout bagay epi l di li bay lajan. Donk la l lage nou nan cho pou n peye. Se te yon kòlèg nou ki te yon nèg okay. Donk w ap pale de fanm. E l gentan konsome sou tèt nou. O klè. Paske l manje li menm. Li kòmande, li manje epi li pa gen kòb. Kounye a se nou ki te gen kòb nan men nou. Gédéon. Mazora sa pa enterese w pou mande l kiyès? Ah! Èske m byen tonbe? Vwala, Gédéon. Le DG wi. Ah, m di w Gédéon. Le DG wi. Le DG wi. Ah. Yo di w Gédéon. Makèt je pa gade w Alex Gédéon. Wi, Gédéon. Mwen menm. Gédéon k ap fè bagay sa. Gédéon k fè sa. Delva. Gédéon ki fè sa. Gédéon Delva. Wi. Oh, kite Dominique pale. Non men m Delva Gédéon ou k fè sa. Ti grangou. An sa di li mennen, li mennen nou nan restoran. Nèg Aken, wi. Li mennen nou nan restoran. Li pa peye. Li kòmande. Epi l pa peye. Apre sa l di l pa gen kòb. Gédéon k fè sa. M pa konnen non, yo k ap devine. Men ou sot bay lanmen la. Gédéon Faustin. Ou sot kontan la dèke wi lè l di Gédéon ou ba l yon pla men. Ah, vwala. M pa bay le non konplè. Enben, M pa bay le non konplè. Enben se Gédéon. Kamera te sipoze fè w wè ou menm k ap bay mazora lanmen tèlman se yon verite. Ah, vwala. Ou pa ka pyeje nèg la la kounya. Gédéon. Dominique, kiyès se Gédéon an? M konnen isi a pa son sèl Gédéon. Kiyès li ye? Non, ah, nou pa twò fokis sou, nou pa twò fokis sou li. Lè DG, lè DG ap mennen moun yon kote li k fè manje l. Li pa nan depanse li menm. Sa l gen kalite sa. Wi. Li gen kalite sa. Ou konprann? Pale avè nou, montre nou kiyès ki Gédéon an. Montre nou, montre nou. Paske mwen, ou pa ka ban m bagay sa la, konsa. Baltaza fè emisyon. Fò m wè kiyès. Fò m wè kiyès. Alèz. Gon nèg Jérémie papa k ap chache yon fim Van Damme sou YouTube, li ekri, ban m fim Van Damme nan. L ap chache yon fim Van Damme. Alèz, wè, ban m fim Van Damme nan. Li ekri sou YouTube, ban m fim Van Damme nan. Alèz, fini, kareman, konprann wi, degaje w ba l fim Van Damme nan. Li moute sou YouTube, li klike ban m fim Van Damme nan. Wi, wi. Bon, nèg sa yo, non, non, yo oblije kite moun la ba yo. Gade, gen nèg Jérémie m konnen k antre nan Pòtoprens lan la, epòk Pè Toma. Yo mete l chita devan yon microwave, wi. L ap veye Pè Toma, wi. Li pran sou televizyon, wi. Devan yon microwave, wi, mesye. Non, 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 se kounya m konprann. Nèg la ap veye Pè Toma. Donk, se kounya m kòmanse konprann. Men vòlè sa. Ah, jan de fè bagay la. E li menm wè vòlè sa. Gade ze mesye. Gade vòlè sa renmen kite cheve nan tèt yo e blofè yo. Alèz. Mare malfektè nèt. Wi. Wi. Ahan. E misye menm. Ki bò l ye? Ki bò l ap travay kounya? Sa m pa konnen non. E misye pran anpil mikwo isit la l pa tounen avè yo. Ok. Si m manti m manti apre Dominique. Ah Dominique ki di sa? Misye menm yon tablèt e devan Yves Marie te kenbe l. Li di l ta pral ba l chaj. Lajan Kounya vye vye Yves Marie wi k ap kenbe moun nan a bay wi. Nèg k ap vòlè gaz wi kounya la men l ap voye yo. RSF janm gen pwoblèm kouran kounya w ta pral ba l chaj. Oh Gédéon mechan wi. Li te ka wè DG a parèt nan tablèt la tou. Ok kounya ou pa fin bay istwa kijan kijan te kijan nou te defann nou finalman? Èske nou fè linyon fè lanòt? Nou chak mete yon ti kòb nou peye. Èske finalman nou te jwenn lajan? Oubyen nou fè repati miento? Nou te peye, nou te peye, nou te peye. Donk sa vle di ou menm tou ou te peye? Klè. Kote ou te jwenn lajan? Oh, m toujou mache a lajan sou mwen. Oh, kòmsi fanm gen kòb li mache a li peye nan restoran? Wi, wi. Oh, sa yo dwe mete l nan Guinness Record. Aprè sa l al met sou stati Voye bon nonm fè yo mete w nan Guinness Record. Gon fanm k al nan restoran k peye manje. Aprè. E si Bondye ap pini m, l ap pini m pandan m di sa jodi a. Ou konnen manman m konn ban m kòb pou m bay lakòlèt, li pran l. Lè y ap pase kòbèy la, gade m fè menm konsa m tounen avè l. Nan machè mwen menm. Kòb sa Gen nèg ki mete men l pran wi. Pwazon, tito. Ou pa konn mande monnen nan lakòlèt yo? Gen nèg ki met men l pran wi. Wi. Ou konprann mwen? Gen moun ki pran pòz l ap mete pran l pran wi. Sa m te konn tande mizik ki te konn di, Cet ami connaît mes alarmes, son amour guérit ma douleur. Sa main essuie toutes mes larmes, doux sauveur, doux sauveur, doux sauveur. Ann nou chante. Pastè li e sèl mizik sa l te konn. Epi pou wè pou se de dam dòkas anndan. Ling tabak ap sot nan tou nen yo. Kòman tabak la? Epi djòl yo sirèt. Ou pa ka di anyen. Ou pa ka di. Pastè Abel menm, pastè Abel menm se. Wi. Sa nou bay nan ofrann nan, nou bay li pou Jezi. Sa nou bay. Men gwosè djòl li. Amel pa konn chante Men misye gen vyann wi mesye. Ou wè se nèg si w pran figi l pou ap vann vyann kouzen. Ah nèg la. Kòman vann vyann nan? Sa sa vle di? Non misye gen vyann. Misye gen gradoub. Misye gen gradoub gwo bout vyann. Dèyè kou l fè yon kwonn. Oh! Wè. Yo mèt fin fè dèyè kou kochon yo. Gon kwonn. Yo mèt fin fè chemiz pastè Amel la yo fè kou a apa wi. Egzakteman. Kou pastè chemiz. Mete jip ladann. W ap pran madichon wi frè m. Paske jodi a nan moman la pastè Amel kanpe an mòd bay madichon. Nenpòt nèg ki pale l mal, madichon pou ou. Non, e pa sa. Ou wè menm pitit li l ap bay madichon. Li te konn kraze pitit fi l la, kounye a pitit fi l la jwenn yon lòt nèg. Ah bon, bon, sa m pa konnen. Wi, mwen menm se mwen di w li, li te konn kraze l. Cheri, ou konnen w gon bèl. Èske ou pa konn al sa? Wi. Ou konnen papa w renmen w anpil. Wi, egzakteman. Ou konnen papa w renmen w. La, la, de ki lanmou n ap pale la? Lanmou patènèl la oubyen? Ak lanmou patènèl la. Kòman sa k Èske ou pa konn bay ofrann nan Shalom? Pastè Muscadin gon fason konn fè ofrann yo. M voye yon foto, m voye yon ti video bay Dominique la, de pastè Muscadin, èske ou pa konn al nan Shalom? Non, m pa nan Shalom men gon bagay yon pastè te di ki te, pou mwen menm li te yon, kòman m te, escroc, si vous me permettez bien l'expression. E Gregory Toussaint. Misye se pi gwo mantè nan tout pastè. Sa w di sa, sa w di sa fò kanpe dèyè l. Dènye manti l bay la, e lè l te di konsa li nan yon avyon JetBlue. Se apre 40 minit li reyalize pòt avyon ouvè. Avyon p ap ka vole avèk pòt li ouvè. Li menm jan avèk yon machin. Il a, il a été protégé par le sang de Jésus. W ap tande gon yon bagay k ap klinyote, gon bri k ap fèt. Yon avyon fè 40 minit anlè. Ou konn konbyen altitid yon avyon gentan pran lè l ap vole? 40 minit, epi ou di m konsa se apre ou wè pòt la ouvè, epi pou wè ki enbesil yo, ce qu'on appelle les brebis ap di amèn. Yow! Pa pran moun pou enbesil. Apre sa, Pastè Gregory Toussaint, kòm kounye a ou konnen chak ane gon 40 jou pou yo libere Ayiti, ki sou prèske 20 tan. Men apre 40 jou a, li re-anchene ankò. Men menm bagay la, sa vle di pandan 40 jou Ayiti ap beni, apre 40 jou a li kòmanse. Èske se pou libere Ayiti li di nan 40 jou a? E pa pou Ayiti baz. Kòman l ye? Pou sa moun gen pwoblèm yo. Chak ane, ou konprann li? Ki tèm nan, ki tèm ane sa? Ane sa m pa sonje l, gon pakèt vòlè k ap fè kanpay. Ou konn sa k bèl la? Tout moun ki enfliyan sou Facebook la, li peye tout. Pami lèkèl Rutshelle Guillaume, li Panch, Guy Wewe, tout moun ki enfliyan yo, yo pran yo, yo peye yo pou yo pase mesaj la. Li pral kòmanse la. Epi gen sa k rele yon ofrand de Salomon. 1000 dola pa pèsòn. 1000 dola pa pèsòn nan. Sa vle di sa se yon salè brit wi li ye. 5000 goud. Chak jou w ap vini pandan 40 jou a, yo gon lòt ofrand yo fè wi. Sa vle di e 5000 goud. E lòt bò li ye wi Shekina? E pa isit non. Lè yo di w 1000 dola, 1000 dola ameriken wi. Li gen isit tou. Non, isit pa, 40 jou a pa fèt isit ankò. Li te konn fèt isit, li pa fèt isit ankò. Ou konprann? Sa vle di 1000 dola. Sa k fè l pa fèt isit la? Bon, e plizyè campus li ye. M panse ki gen youn nan 33 la. Non, m pa konn konbyen li ye isit, kòman sit la ye. Men sa ki lòt bò a, Shekina, Tabènak de glwa, Shekina, yo pran 1000 dola nan men chak moun. E se si Moun ki vle bay. Non, li son e volontè li ye. E pa volontè non, sa vle di son obligasyon. Ah, ah, monchè. Wi, lè, son obligasyon yo, yo ba w anvlòp la, menm jan ti anvlòp la. Sa yo konn fè pewòl yo, yo ba ou l, fò w bay li avan 40 jou a fini. Ofrand de Salomon. Ofrand de Salomon. Hein? Si w pa bay li, w ap antre legliz la? Non men si w pa bay li, yo p ap fè w Ou p ap beni, ou p ap beni. Men, w ap, lè y ap site non, paske yo gon bagay psikolojik yo fè. Menm jan w wè Shalom te konn fè fanmi Shalom nan. Chak moun ki bay kòb la, yo site non w. Kounye a, ou menm kounye a la nan asanble a, ou bezwen non w site. Pou pwouve ke w te bay kòb la, ou oblije fè yon jan bay li. Ofrann Salomon, si m manti, di m manti, chak moun ki la pandan 40 jou a oblije bay li. Fò w bay li. M pa kwè, m pa kwè chak moun ki la oblije bay li. Ou pa kwè? E sa. M pa kwè. Chak moun gen opinyon yo. E 1000 dola ofrann Salomon pou bay la. Chak jou gen lakòlèt tou wi. E kounye a ou konn sa k bèl la, yo gon bagay yo fè. Lakòlèt la elektwonik. Cash App Zelle. Sa vle di konnen jan asanble a ye a, letan lojistik, lojistik pou yo ta deplase tout bagay sa. Se yon je psikolojik li ye. Sa vle di kounye a la pandan w la yo di w rale telefòn ou tou voye l. Shalom te fè l tou wi yon lè, Moncash. Li di w ka voye kòb la pa Moncash wi. Non, sa se yon eskwokri li ye. Eskwokri li ye. Nèg yo leve yon lajan la, nan bay kesyon fanmi Shalom sa la. Ou konprann wi. Nèg yo di kèlkeswa sa w gen bay li. Ou di m pa wè tè savann. Ou di m pa wè kay ap fèt nan tè sa. 5 goud, 10 goud, 20 goud. Wi, li toujou la. Kèlkeswa sa w gen, videyo a ladan l. Men epi tè yo, epi tè yo te achte yo. Epi tè yo te achte yo. Jacques Maurice, ou konnen Ki Jacques Maurice? Muscadin pa prèske la. Ki Jacques Maurice? Jacques Maurice, Maurice Communication. Mwen lè m di w Jacques Maurice sa, Jacques Maurice père. Wi, le père de, le père de Benito Maurice. Exactement, wi. Sa vle di Jacques Maurice, père ki responsab anndan sa. Ok. Ou konprann wi? Ansyen aktè, bon, moun pa konn. Men nan Shalom nan tou, gon jan yo te fè l lontan. Yo di kèlkeswa sa mwen menm, m konnen gen moun mwen ki ale, ki bay mouchwa yo. Paske fon je psikolojik sou, yo di kèlkeswa sa w genyen an, vin bay li valiz ou. Videyo, nou ka pase videyo a la. Sa m ap di w la, se eksperyans li ye. Sa yon moun konnen. Lage videyo a. Gon dam k ap travay yon kote, k ap touche 10 000 goud pa mwa. Mwa desanm rive, yo tou ba l bonis li. Yo ba l 2 anvlòp a 10 000 goud. Li te gen pou l al nan Shalom, li tou pase nan Shalom, ou konnen moun sa yo se adèp yo ye, yo gon jan fwa yo. Li retire 9000 goud, li mete nan yon lòt anvlòp, li mete 1000 goud la pou l al bay nan Shalom. Ou konnen l twonpe l de anvlòp, se anvlòp ki genyen 3900 dola li bay. Wi, 3900 dola. Li twonpe l de anvlòp. Men kòman mikwo a fè pi ba pase w la, Mazora? M pa konnen non, wi. Apre, Men apa e kòlèt ou monte? Apre se lè dam nan rive lakay li, li tounen nan legliz la, li di konsa li te touche bonis ansanm avè la, li twonpe l anvlòp li panse l t ap bay la, li pa bay li. Yo di l tout sa l bay legliz, li bay li nèt wi. Alò sa se pa yon krim? Sa se pa yon krim? Mezanmi gad yon krim! Pou di tout sa moun nan bay legliz, li bay li nèt. Yon malerèz ki fè yon ane l ap travay, lè yo ba l bonis li, li twonpe. Se sak gen 3900 dola l bay. Sa 1000 goud la e lè l rive lakay li l wè l. Sa vle li just foure men l ou konnen l annik bay li, li panse. Vwala. Sa son krim li ye. Se gras Bondye. An kounye a gras Bondye. Pour la grâce de Dieu. E sa, konprann? Mwen menm di nou, mwen menm di sa, ke m bay kòb mwen legliz, m pito tann yon ti granmoun k ap pase nan lari a la m bay li. Non, se menm, se menm travay la wi. Non, li pa menm, li pa, e pa vin di sa, li pa menm bagay la. Non, li pa menm bagay la. Li pa menm bagay la. Non. Non. Nèg sa yo jis pa rale yon zam sou ou yo pran kòb la nan men w. Alò gen legliz ki pran kòb la nan men w ki pou ede moun. Ki ede pou ede moun. Ki peye lekòl pou timoun. Ki bò? Nan lari wi gen legliz ki fè l. Yo peye lekòl pou timoun. Yo voye jèn al etidye. Mwen m konn legliz ki fè l. E pa abolotcho m konnen la. Se pa opinyon sa w fè. Mwen menm mwen wè l. Y ap voye timoun tounen. Non, gen legliz ki fè mazora. Wi. Alò, ap toujou, ap toujou, ap toujou, ap toujou gen eksepsyon. Wi, ap toujou gen eksepsyon, men gen legliz ki fè. Epi pou moutre se eskwokri li ye, yo fè, yo gon lakòlèt yo fè, yo di moun 50 goud yo avanse. Moun 100 goud yo avanse. Apre sa, moun 1000 goud yo. Ou menm kounye a la, gen de malerèz kounye a la ki bezwen fè moun wè, paske nou konnen n fò nan sa, w ap tann se lè 500 goud la pou leve. E trè souvan moun nan kite timoun li bagay, Dènye limit la e 1000 goud la. Enben e sa. Konprann? Bon, mwen m panse nan kesyon sa. Tande Andy Alexandre talè, gon moun ki di mesye dam ki kot mazora a pa mal. Andy Alexandre di e fiyanse mazora. Enben vwala. Bon e fiyanse l vre. Bon e fiyanse l vre. Jodi a m pa konn sa k pase nou pa abiye menm jan. Non, nou gon ti koulè kanmenm wi. Alèz wi. Pantalon an. Nou pa t ansanm. Nou pa t ansanm yè swa. Oh, nou pa t ansanm? Nou te resi pa t ansanm yè swa? Non, nou te ansanm alò lè lapli a pral tonbe li di m li prale. Bon, sa se konprann. Li pa ka mouye nan lapli. Li pa ka mouye nan lapli, ou konprann. Pa al met gòdrèj, wè. Ebyen, e, ann antre nan deba, sa k gen nan deba la jodi a vandredi, e, kijan sa ye la? Vandredi vibe wi mèt la. Wi. Ya, n ap pran videyo a, wi, pou nou wè sa k gen. Ya, n ap pran. Avanse, avanse. Tout moun la pot on bagay vini. Tout moun k ap ban m 1000 goud, 2000 goud, 100 000 goud, 1 goud, 20 goud, 100 goud, tout moun vin nan pisin nan. E se la m ap fè dènyè priyè m pou ale. Eh, gad on pawòl, mesye. Eh, avanse, avanse. Tout moun la pot on bagay vini. Kèlkeswa sa w genyen an vin avè l. Ah wi, se de sa n ap pale. Wi, ou mèt avanse. Pou m fin avèk Grégory Toussaint, gon lè pandan l ap fè yon adorasyon, m pa sonje ki epòk, li di depi yon moun ou pa bay kòb la, m ap, m ap, m ap pran somèy ou. Pran somèy vle di sa l vle di a wi. Depi yon moun pa konte, wi, e sa l vle di wi. Pran somèy, èske vle di. Nou te tande l wi, li te di depi yon moun ou pa kontribye nan lakòlèt la, m ap pran somèy ou. L ap toumante w. Wi, l ap toumante w, ou tande? M ap pran somèy ou. Alò sa e pou yon eskwo. Sa vle di pou bay sa w sa yo pa menm dwe a wi. Sa w pa menm dwe a wi. L ap pran somèy ou, li te di l, pastè Grégory Toussaint. Sa yo rele bishop m pa konnen ki non yo atribiye avè l la. L ap pran somèy ou. Epi pou wè tout enbesil yo k ap di amèn. Wè nèg sa yo, nèg sa yo p ap janm goumen pou edikasyon rive pi wo. Non, ditou. Paske si gen edikasyon, gen bagay ki p ap janm ka fèt. Yo p ap janm ka itilize w vrèman. Pral gen deba. Se poutèt sa ou wè, mesye, sa k wè nèg sa yo, yo leve pitit yo al mete l lekòl yon lòt kote, epi yo kite nou la nan Mayòt lan la. Alèz. N ap goumen, nou pa ka al lekòl, manifestasyon. Gen moun ki nan fakilte la k pa janm ka al lekòl. Tanzantan peyi bloke etsetera. Sa vle di se konsa yo fè l menm, se konsa yo kreye l, yon fason pou yo ka toujou gen kontwòl nou. Yo wè edikasyon an mesye, si nèg yo atake l, gen itilize yo p ap janm ka itilize nou. Gen bagay yo p ap janm ka fè nou. Ke l legliz, ke l nan politik, nèg yo p ap janm vle n al lekòl vre. Non ditou. Paske si n al lekòl gen bagay yo p ap janm ka fè nou. Alèz. Lè yon pastè kanpe devan w pou l di w sa, l ap pran somèy ou. L ap pran somèy ou. Li vle di sa l vle di a. L ap toumante w, l ap modi w, li ka touye w, li ka tout bagay. Wi, si w pa kontribiye. Si w pa kontribiye, etandone se pa yon bagay ou dwe, se pa yon moun ou dwe. Menm yon moun ou dwe, li pa ka di w sa. Non. L ap mennen w devan yon tribinal. Alèz. W ap di. Y ap tranche, w ap di men kòman w ap bay li pa tranche tout bagay sa, men kòman w ap peye. Menm moun ou pa menm dwe menm. Wi, ou di w ap toumante sou men mwen. L ap toumante w si w pa ka bay kòb. Mesye, men l pa fè sans. Wi. Gon seri de pastè la. M pa t gon angajman, m pa t siyen yon papye. Gon seri de pastè nou wè la, y ap fè yon travay byen detèmine, mesye, nou petèt pa konn sa. Wi. Mwen men enfòmasyon m ban mwen ke gen de pastè la k ap, ki se ajan CIA yo ye. Ok? Yo gen pou misyon pou kenbe pèp la oubyen kenbe nwa, nwa yo sitou. Kenbe nwa yo dans la pauvreté. Wi. Men menm jan wè gon seri de pastè ap fè l la, kòmsi 40 jou. Donk kisa yon 40 jou de jèn pral itil? Chak ane. Donk pandan ke yo menm y ap di w 40 jou de jèn, yo voye pitit pa yo al etidye gwo kote. Non men moun, moun, moun ki chwazi mete l sou paj yo a, yo peye chak mwa tou. Li kontribye ladan l tou wi. Yo konnen pou pitit pa yo avanse. Tout moun sa yo tou wi, yo peye. Fòk yo voye yo etidye a la Sorbonne, fòk yo voye yo ale dan la NASA kòmsi al fè dè rechèch. Ok? Donk pou tandis ke ou menm yo kenbe w yon kesyon de kad. Wi, nou te ka, nou te ka. Mwen panse kèlke pa. Menm nèg ki mete w la a, mesye. Li pa nòmal. Tankou lè, lè. Nèg ki mande w 40 jou jèn nan, pitit pa l pa ladan l non. Lè m fè apwè, pitit la ap travay, li lekòl, ou fo li pral kite pitit la pèdi tan. M panse kèlke pa, nou menm, nou on ti jan mete nou, mete lespri nou, nou separe lespri nou avèk bon, bon lizay nou. Oubyen bon lespri nou. Donk, nou gen lespri nou ki sòti nan menm lespri nou ankò. Sa ki vin fè, sa ki vin anpeche nou panse byen. Paske yon bagay k ap fèt konsa, pa egzanp, mwen gon bagay ki toujou entrige m. Yon moun ki gen lekòl. Ou gen lekòl. Wi, yon etablisman. Ou gen timoun. Wi, ok. Ou gen timoun. Wi. M pa ka konprann kòman ou fè gen lekòl epi timoun ou an pa al lekòl nan lekòl ou a. Sa sa vle di? Sa vle di sa l vle di a. Kounye a yo pral prele a fè de agiman paske se lekòl, paske se lekòl paran l, li p ap sou sa manti. M te bezwen vin nan deba sa. Mwen menm espesyalman m gon lekòl ki pou yon pastè ki rele pastè Toma. Wi, li pa ka bon moun. Depi Toma, Se Toma. Li pa ka bon moun. Si misye ap tande la bagay ki gade l. Alèz, wi, egzakteman. Dayè ou pa ret avè l, ou pa konn bòt bòl dlo ba li. Konnen se radyo n ap fè. Wi. Èske pa pastè ou se non li gen dwa de repons tou, fò n di sa. Wi, li gen dwa de repons, wi. Egzakteman, ou konprann, wi. Byen si, byen si. Misye gen lekòl li, mesye. Wi. Mwen m te konn fè kou nan lekòl la. On lekòl school. Lekòl la son school li ye. Pitit li lekòl Mèdelia, wi. Wi. Ok. Lekòl la rive a filo, men tifi pa l la, e nan Mèdelia l mete l wi. Mwen menm, depi m konn sa, m ap retire timoun nan mwen. Nòmalman, Ya, m ap retire l. Konnen, si m pa konnen, m tou pa konnen. M ap retire l. Kisa nèg ap fè lekòl la, pitit li pa ka lekòl ladan l? Vwala. Kisa k pase? Se sa k toujou entrige m. Poukisa? Kisa k deranje? Alèz, wi. Mwen m son bagay m pa janm ka konprann. Wi, wi. Sa vle di nèg la tou di ou menm ki voye paw lan la. Ah! E kò Ou pa Ou ou fè al lajan w. Alèz. Pafwa se yon vye frè oubyen yon vye sè yo pran nan legliz la la yo sispèk ki pa fè anyen epi yo mete l. Wi, yo ap janm Dèfwa se konsa. Ansenye pitit yo. Paske Vwala. yo pa vle sa. Pafwa menm moun k ap fè kou pou nèg la nan lekòl pa l la, li twouve l pa gen ase konpetans pou l fè kou pou pitit pa l. Alèz, wi. Menm elèv sa yo ki nan lekòl pa l la, li twouve yo twò raz pou fwote avèk pitit pa l. Banm di w sa k pase. Le plus souvent, mwen menm, ni nan legliz, ni nan katye bò lakay mwen, depi m sispèk yon timoun nan lekòl, si jan m wè timoun nan ap etidye li p ap ba l yon bòn edikasyon, m ka toujou pale avèk paran l. M gen yon lekòl ki pa lwen bò lakay mwen, kote ke yo bay lekòl la gwo non, fè konnen ke Kolèj Mèt Dlo Piman. ministè rekonèt lekòl la. Epi sa ki vin pase, genlè kèk ti jèn nan zòn nan ki p ap fè anyen, ki pa menm fè école normale supérieure menm. Oh, wi! Yo pran, paske si yo pran yon moun ki fè école normale, yo konn y ap peye moun la. Y ap peye l lajan. Ou peye l nòmal. Epi yo pran yon elèv ki fè filo, dimwens ki fè reto k pa al ankenn kote, yo konn y ap bay moun nan salè ke yo vle, y ap peye moun nan lè yo vle. Ou konnen, y ap peye moun sa lè yo vle. Kounye a, imajine w, moun sa pral kite pitit li chita devan jèn sa yo, ki benediksyon pa menm bon. Men nan lekòl, ki plizoumwen, kounye a, paran li menm nan si je l ase kale, l ap retire timoun pa l la pou l al mete l nan yon lòt lekòl ki plizoumwen, ki pa bezwen kongreganis. Paske gen anpil lekòl ki pa kongreganis, ki bay bon edikasyon. E yo fè n konprann kongreganis yo pi bon. Wi, pandan n ap di sa tou, Yvnen te lekòl Aken. Li pran la menm leson menm nan po ti malis la wi wi wi. Kòman nan po ti malis la li pran la menm leson. Nan po ti malis la li pran la menm leson egzakteman. Gen anpil pastè ki gen legliz. Sa yo ekri madam e madam o a madam sesi sela. Gen anpil pastè ki gen legliz madanm yo pa mache legliz la. Èske se vre Mazora? Kòman madam o a? Nan po ti malis la. Mazora gen anpil pastè ki gen legliz madanm yo pa mache legliz la. Non. Ya. Oh lòt kote egzakteman. Paske yo konnen mari yo pa modèl, mari yo pa ase dwat pou mesaj a veyikile a. Mwen lè konsa mwen k pastè kounya la, madan pastè sa k gen legliz la vin nan legliz, m kraze l. Si m pa gwòs, m gwòs pito egzakteman. Ou konprann? Kòman w kraze l la? Benediksyon vin chache lakay mwen, m ap beni w, m ap beni anba wòb ou. Donk sa vle di se konsa pou l beni? Egzakteman, ou konprann mwen? E konsa l ka beni? Egzakteman. Sa vle di kounya la, lè w santi Sentespri ap avanse sou ou, kole kò a kò m. Pase Tesalonisyen 3 vèsè 20 di w konsa. Nan ki pati? Youn ladan yo, wè, one of them. Egzakteman, ou konprann mwen? Fò kò w touche ak kò m pou chalè kò w, kòmsi fò nanm ou antre nan nanm mwen, fò w kole kò a kò, chè a chè, vyann a vyann. Bib la wi k di bagay konsa. Bib la k di sa, egzakteman, ou konprann mwen? Tesalonisyen 3 vèsè 20. Kòman Tesalonisyen? Ki nimewo? Hein? A pa m bay li ki nimewo? Wi. Konbyen testaman? Gen ansyen, gen nouvo. Testaman aktyèl, egzakteman. Gen 1, gen 2. Gen 1, gen 2. Nan kisa l ye? Nan 1 oswa nan 2 a? 2! 2 pou l ye? Pa chèche l non. Pa chèche l. Bay Mazora chèche l 2 minit. Ou konn sa m renmen an pandan m bay li la, gen enbesil k ap rale bib yo la pou y al gade l. Gen pastè k al gade tou wi. Y al gade tou, konprann mwen? Egzakteman. Se kò a kò m ap gwòs li. Nou va fè bay pastè sa, bay tèt chaje. Gen bagay ankò lè nèg a di konsa. Medam yo tèt yo fèb, nou ka rive sou tout medam. E lè nèg a di vanite. Mari w gon legliz. Nèg a fè moun on sèk ou pa travay. Se pa modèl. Nèg a fè moun on sèk ou pa travay. Li di w sa lòt la posede a se vanite. Nou pa pral nan syèl avè yo. Wi. Yo pa ka itil nou anyen. Sa pa ka fè n jwenn syèl. Kounye a, l ap fè yo. Pastè a di w ou pa bezwen kay, ou pa bezwen machin. Ditou. Sa yo se vanite yo ye. Men l genyen yo. Pastè a li mande w pou vin nan jèn chak jou. Wi. Men li nan jèn sa a, li gon kòbèy la pou l fè ofrann. Men l pa janm kalkile ki kote w ap travay. Ditou. Ki kote w dwe jwenn kòb sa pou bay nan ofrann pandan w fè 7 jou fèmen anndan yon legliz de 6 è di maten. Men l mete dè egzijans. Gen pastè ki tèlman met egzijans pou moun vin legliz. Wi. Si w pa vini, li gen sanksyon l ba ou. Oh, kareman. Gen gon lis dapèl. Gen pastè ki bon sanksyon wi menn. Wi, men gon seri de medam tou, gon seri de gwo, sa yo rele dam dòkas la, men gwosè dèyè yo. Yo pap met pafen, genyen yo la pou lè gen misyon pou y al fè manje. Moun sa yo rele yo matwona, wa visye pa w. Yo konn pran pòz yo pral jete yon chodyè dlo epi l plen bout vyann anba l. E visye yo ye. Yo ka al manje deyò. Te gen youn isit la wi, e Wideline avèk yon lòt gwo fanm ankò, Ricardo t ap koupe l. Oh padon. Kòman konsa? Moun se yon ti granmoun, eskize m, gade bouch mwen chape. M t al yon legliz, m t al yon legliz, lè m rive, yo fè yon premye ofrann. M te konn ap vòlè pat yo fè yon premye ofrann. Sa, ou konprann wi? M wè kiyès. Aprè yo fin fè premye ofrann, aprè sa yo fè yon lòt bagay m tande ki rele don pou swa. Don pou swa. Yo fin fè premye ofrann, yo ranmase lajan, aprè sa yo di dezyèm ofrann sa rele don pou swa. Mwen mande kisa ki don pou swa? Yon lajan yo ranmase yo pa konn pou kisa. Wi. Ou konprann? Sa vle di, se yon krim li ye. Bon, men pi gwo krim, men pi gwo eskwokri a. Bagay vòlè sa, fò ministè dè kilt kanpe l. Bagay yo rele aksyon ra la, bon e la yo pran la. Gon bagay ki rele aksyon ra. Sa k aksyon ra la? Aksyon ra, se yon bagay enpwovize. Yannick rete yo di, e tankou m ta di w yon kote yo di y ap fè yon bingo. Kounye a aksyon ra la. Pral gon mirak. Kòmsi wi, yo di w konsa, o, chak moun la vin fè yon aksyon ra. Kòmsi yon bagay yo pa t atann, epi kounye a la ou menm pou w pwouve ou se bòs nan legliz la, sitou si w gen machin, Epi ou pa tou di konsa, mwa Ebyen kounye a n ap konprann tou, n ap konprann tou nan kesyon aksyon ra a. N ap konprann tou nan kesyon sa. Ou te gen 3 kay pou pèt ou di ou gen tèl kay tèl kote, ou bay legliz la kay la. Sa rele aksyon ra. N ap konprann tou nan kesyon, nan kesyon bagay sa, gen anpil fidèl e pa kesyon Bondye k ap regle vre. Gen anpil legliz e pa kesyon Bondye k ap regle vre. Se kesyon aparans, se kesyon kiyès ki bòs, kiyès ki ka bay lajan. E w ap wè gen de seri de legliz, se moun sa yo ki bòs. Donk gen de seri de bagay k ap fèt, se yo k pou chita devan. Wi, men gen de lè, se yo pou yo rele tou. Gen de lè tou, e se menm si fi a anfòm depi l gen pantalon, pastè a p ap kite l chita devan non. E fi k gen jip la wi, pou yo gad bobori l pou l jwenn enspirasyon. Se pa tout, se pa tout. Legliz yo toujou vin avèk. Non, gen legliz ki pa ki pa aksepte pantalon. Gen kote w konn ap gad bobori a, gen de medam ki konn ap mete yon seri de ti kilòt a swil. Kòman w fè wè l nan jip la? Labib, nan Mak 3 vèsè 20, yo di w konsa w pa gen dwa raze w. Se jan Bondye voye l ap rele. Epi nan ti tou kilòt la, epi w ap gade plim nan k ap soti. Ki bò nan Mak la? Gen pastè, gen pastè ki serye. Wi, konprann? Lè moun nan grimèl, li rele pwèl chevrèt. Gen pastè serye, gen pastè serye. Alò, m konprann tout sa n ap di yo. E sa k fè, le pli souvan, lè gen de seri de jèn ki fòme legliz la, legliz kote ke jèn nan fòme, pastè a pa fòme, li souvan pran jèn sa pou ènmi yo. Mwen plis kwè nan blaze, wi, pastè blaze. Gen legliz pastè yo fòme, yo renmen jèn ki fòme. Yo rekòmande jèn yo tou pou yo fè fakilte. Efektivman. Men gen de seri de legliz, yon fwa ke, yon fwa ke w ap fè deba, w ap bay agiman, w ap menas y ap mete w deyò. E djab ou ye monchè. Paske m ta ale, yo t ap pale de fanm. Bay non legliz la, pa gen tripotay la. Bay non legliz la, wè, ou konprann. M bliye legliz la. Men sa m konnen m t al legliz la. E la l ma chérie. Wi. M ap bay non li. W ap bay non li. Si w pa bay li, m ap bay li wi. Yo toujou dòyè w menm, ti landeng. E lè w te jwenn premye menaj ou a? M ap di nan ki ri li ye. M ap di nan ki ri li ye. Ou gen. M konnen w dèyè m. M di w premye a. Non men Mazora w pa bezwen ap fè sa mèt la. Fanm nan gentan dakò renmen avè w deja. Vwala. Ou pa bezwen ap fè sa, w ap chèche nan pase l mèt la. Pase l pa gade w. Konnen, wi. James di yon bagay ki enpòtan. Sa l di la? Une femme nan tay ou, au minimum tu devrais avoir 5 ménages, 10 ménages. Kareman, egzakteman. Fò w ap boulvèse nèg yo, egzakteman. Fè tèt nèg yo cho. Gade. Epi apre sa pou ka ba l non. Ou gen kapasite pou sakaje yon fwaye. Ou gen kapasite pou gen kantite menaj ou vle. Wi, egzakteman. Ou konprann mwen? Ou gen kapasite pou gen kantite menaj ou vle. Monica pa okipe yo tande. Apre sa e menm yo menm ki pral ba w non wi. E pa vre Monica ou se moun lè w ka leve le maten. Epi w met telefòn ou konsa la TikTok epi w tonbe ap danse. Nou pral ba w non. Bikini. Santorini. Epi w voye l bay mesye marye a. Ou vire lòlòj li. Epi kounye a la ou sakaje fwaye a. Egzakteman. Kounye a pou matlòt ap fè kòlè l ap tire bagay nan bagay ou konprann wè. Epi w sou majidèm. Epi w konn sa k bèl la? Ou konn sa k bèl la? Gade. Li tire w majidèm. Fanm nan mèt fanm nan mèt fè brasèz. Fanm nan mèt fè 20 tan l ap brase nan mari moun tout bagay sa yo. Jou l marye a tout ti fanm deyò e bouzen. Konsa yo ye. Yo te bouzen avan wi. Y ap kòmsi y ap rantre nan tout fwaye moun, kraze maryaj moun. Jou yo marye a, tout lòt ti fanm yo e bouzen. Sa vle di kounye a la yo valide, yo pa tante. Li gen dwa chanje estad. Li chanje estad. L ap fè yon fason pou lòt yo ka chanje estad tou. Non men ou te pase la. Pou yo ka kite l. Mwen pito rele yo brasèz. Mwen rele tout bouzen. Depi l marye. Mesye m vle nou tounen nan legliz le dimanche maten yo. Wi. Dimanch maten, nèg yo divize legliz yo an 5, 6 klas. Dorcas, Gédéon. Non, enben, fòk gen klas pou pawòl Bondye a kapab. Si gen Gédéon, gen Ramo. Vwala. Epi, lè yo fin fè klas sa yo, leson dominikal la fin fèt. Wi. Chak klas sa yo fè yon ofrann, mesye. Wi. Epi ale sou papye. E klas Gédéon ranmase 10 dola. Egzakteman. Klas Dorcas ranmase 15 dola. La, bagay sa yo rele yo depouyman. Vwala. Aprè yo te di w, klas Gédéon, depouye. Èske w ap kite klas Dorcas genyen w? Klas Dorcas, èske w ap kite Ramo genyen w? Oh, kareman. Baz. Wi. L ap midi, sèvis poko ka kòmanse. Alèz, wè. Ofrann ap fèt, ofrann ap fèt, ofrann ap fèt. Li vin tankou vant ozanchè, ki di mye. Wè, e la yo pran. Men, Alafèn, gon klas ki di l m pa kapab non. Gwoup dam toujou genyen, klas Dorcas toujou genyen. Non, ou konnen, medam sa yo, yo ka al nan mache, mari yo ba yo lajan, genyen ki fè lajan yo menm. Mwen m pap ba w manti, si m nan klas Dorcas la, m fè espre m ba yo yon ponyen 1000 goud. Kòman pou ta nan klas Dorcas la? Aprè yo kontre yo t ap wè se yon fo 1000 goud m ba yo. Kòman w t ap fè, kòman w t ap fè nan klas Dorcas la? M bay tout moun kòb, m di ba li epi fo biyè. E fanm ki nan klas Dorcas? E fanm mwen k ladann. Se anbasadè, se anbasadè. Pastè avèk predikatè a. Pastè avèk predikatè a ranje. Wi. Yo fè yon priyè. Nan priyè sa yo fè tout moun met ajenou fas o ban. Epi pandan je w fèmen, pastè a li menm l ap kontwole. L ap kontwole kòb la, wè. Kontwole ofrann nan. Wi. Pa vre mezanmi, se pa pastè k kontwole ofrann. Se pawòl pur k ap bay la. Wi. Yo retire pi gwo biyè yo met yon kote. Wi, wi. Yo kite ti monnen yo. Lè yo pral fè ofrann pou mesaj kounya pou yo ka bay monnen. Alèz, wè, egzakteman, wè. Kòman pou yo bay monnen? Gade, se moun sa yo ki bon asosyasyon de malfetè a. Wi, men. Egzakteman, wi. E moun sa yo ki rele mafyozo a, mafye a, e yo. Alèz, wè. Mwen menm, mesye, si nou vle fè peyi. Wi. Ministè kominikasyon. E isit wi l peyi lòt bò e konn kilti. Ok. E ladwann DGI. Wi, wè. Pou al nan legliz yo. Pou al nan legliz la. Gon kòb k ap brase. Oh, kareman. Legliz yo dwe, legliz yo dwe gen patant. Wi, wi. Legliz sipoze gen patant. Alèz, wè, wè. Pou sa paske gen kòb k ap brase. Oh! E yo pa redi non. E legliz la, legliz la gen, legliz la, legliz la gen bilan l. Li gen rapò l, sekretè a di w men konbyen kòb ofrann ki rantre, men konbyen kòb ofrann ki rantre, Dwe gen rapò, men konbyen ki depanse. Depi gen rantre. E gaz yo ap boule a? E lòt bagay. Gen depans, gen kesyon dekorasyon. Ki di konsa, o wi, tout kòb li ranmase yo, men mon tabènak li fè avè l. M dakò. Pou kiyès tabènak la? Pou moun legliz yo. Pou moun legliz yo, pou yo priye. Enben kounye a gon pwoblèm al vann li non. Ou son aksyonè, epi ay. Byen misye ye. Al gade nan papye a pou wè se pa byen misye li ye. Kòman pou l al vann li an? Ban m yon legliz ki pi fidèl nan monn nan. Tout moun nèt yo te sipoze met sou li. Gade, ban m yon legliz. Pou ou li ye. Petèt ka gon konsèp nan tèt li. Pou ou li ye. Legliz, legliz e pastè Gregory bati avèk milyon moun yo la pou kiyès li ye? Pou m fidèl nan legliz la? Enben al reklame l non lè w gen yon pwoblèm pou wè si l pa touye w. Gade, li se byen prive Bishop Gregory Toussaint. Byen prive l li ye. An, w ap konnen. Legliz la, legliz la ban m di w yon bagay. Men kòman legliz la ye. Se yon tè k achte. W al nan lameri, ou fè, ou pran dwa de konstriksyon. Vwala, wi. Ou peye pou li. Wi. Ou peye DGI pou li. Wi. Li sou non yon moun. Wi. Men mezanmi, li pa ka pou fidèl yo. Pou fidèl yo li ye? Kòman l fè pou fidèl yo? Non men n ap dakò tou li pa ka sou non tout fidèl yo tou. Non enben kounye a enben se kounya la si se mande n ap mande responsab la pou l ban nou papye a mande l nou fini. An non Nou pa ka ap di pou kiyès legliz la ye. Non men pa fè m kwè sa nou konstwi a se pou fidèl yo konstwi l. Enben pou fidèl yo li ye. Gade ou pran la li pa pou yo. Pou fidèl yo li ye frè m. Li pa pou yo enben isit la e fout pou ou li ye tou. E pou mwen li ye paske e pa pap k ap jere l. Pa vre Monica? E pa pap k ap jere l. Gade byen pase ale, machin nan byen pase ale, tout pou li. Rigòl yo n ap jete fatra ladan yo pou nou ye. Yon legliz se yon byen kominotè. Wi sa, se ki sa? Wi ki bon. E pa yo menm ki enstitisyon an Ok kominotè sa lè l gen pwoblèm sa legliz ap fè pou li. Gon moun ki gentan di sa la wi. Legliz se byen kominotè. Wi byen kominotè, lè kominote sa gon pwoblèm ki sa w ap fè pou li? Èske sa gon kote l ekri? Nou pa bezwen fè sa konsa. Ok madam Vivi, èske sa gon kote l ekri? Ok byen kominotè, legliz ki anba la anfas Dèlma 18 la, 2 pastè sa yo te gen pwoblèm. Leta sezi l la kounya la ok. Si leta deside l Legliz pastè Dèlma 18 la, m sonje 2 pastè sa yo te gen yon litij jiska prezan se leta k sezi l. Ok pou kounya leta sezi l kounya la tout moun ki te bay kòb Men èske lè pastè sa mouri pou kominote a l ye? Non kounya èske pa gon moun ki ka reklame l? Manti, gade leta sezi l paske te gen yon litij yo pa t ka antann yo leta sezi l. Leta ka deklare ditilite piblik. Enben vwala egzakteman. Li pa pou kominote a. Sa e bay sou Non kounya la èske l pap toujou pou kominote a? Lè l deklare, lè leta deklare. Byen prive pastè a l ye. Bon, sa w di an, li egziste. Gade, al Etazini kounye a la, monte sou sistèm Etazini an, tape Tabènak la, w ap wè l ekri LLC, non pwopriyetè a l ap rele Gregory Toussaint. Li pa pou pèsòn moun ki anndan legliz la. E kounye a nou kontinye ap bay lajan nan ofrann Salomon, nan ofrann sesi. Li pa, sispann pran tèt nou pou enbesil. Non, bon, sa m pa ka, m pa ka opine sou li paske m pa konnen. Byen prive pastè Gregory Toussaint li. Li mouri la, madanm ni, pitit li, ensi de swit, de jenerasyon an jenerasyon. Pa gen okenn fidèl anndan legliz la ki gen dwa sou li. Wi. Kounya m ta renmen konnen. Chèf, wap kraze telefòn mwen wi chèf. Kòm li pou fidèl yo, èske yo konn ki kantite fidèl yo genyen, tout ekri yon kote, yo konnen legliz sa, Ou konn sa k fè yo konn kantite? Ou konn sa k fè yo konn kantite? Kòb la kòlèt la. Pou yo konn kòman pou yo pran lajan nan men yo. Pou yo ransone nou. Mwen menm legliz moun pa fè la kòlèt. Yo ransone fidèl. Sa pou n konnen. Bon rejis nan legliz yo. Yo pa ka pran non tout moun yo nèt, tout fidèl yo nèt. Non, poutan gen legliz ki konnen, gen legliz ki konnen kantite moun yo gen. Yo kapab deklare legliz la kòm byen kominotè, se yon legliz ki la pou l sèvi kominote a. Pwofèt Mackenson li konn tout moun wi, depi w pa vini li di w konsa sè Jètrid ou pa vini jodi a voye kòb la pa mon kach wi. Enben kounya kòman l fè konnen? Non paske l gon rejis egzakteman. Enben vwala, donk li gon rejis. Non, li lye avèk on fen monetè paske l konnen w ap bay lajan. Si w pa t ap bay lajan, yo pa t ap bezwen konn ki moun. Sa se yon opinyon l ye. Non, non. Kot prèv? Wi. Ki prèv ou di, ki prèv ou di sa w di a la? Ok, gen prèv kouman fè pastè Mackenson di konsa, ou pa vini jodi a voye kòb la pa mon kach. Sa se pastè Mackenson. Non, sa vle di pou moutre w se pa prezans ou ki enpòtan, se kòb ou gen pou bay la ki enpòtan. Sa se pou li menm, pou li menm. A, e sa l vle di, bay la devan nou nwa sou blan, e sa k fè y ap bouke pran nou pou enbesil la wi. Men, men, nou pa di w anyen. Nou pa di w anyen. Poukisa l pa di konsa, e sè Jètrid ou pa vin legliz la, nou bezwen konnen kisa w genyen. Non, sa egziste, sa egziste nan legliz la. Se sa k fè, se sa k fè nou di w konsa, sa se li menm. Donk, sa ka rive. Yo pa tout sa w genyen, yo pa fè lajan. Ou pa ka di yo tout. On bann vòlè. Pastè leve al kay fidèl la, e nan ti legliz piti piti yo wi, pastè rann sè, rann E lè sa fò l konnen fidèl sa gen frijidè, gen manje lakay li. Ok, pastè pa leve al wè yo konsa non. Ok, kouman, e banm di w on bagay. Non, pastè pa ka wè tout moun tou mezanmi. Ok, kouman fè. Non, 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 la m pa rantre avè w. Depi pastè a gen pwoblèm, tout fidèl nan legliz la kontribiye pou yo rezoud pwoblèm pastè a. Tout kontribiye pou. On fidèl annik pèdi, li di l gen pwoblèm, li di konsa, lapè avè w, Bondye ap delivre w. Lè m di e pa tout legliz. Menm vòlè yo. Alò lè m di pa ka wè tout moun. Bann eskwok. Ou pa ka ap jeneralize ka a konsa, li pa bon. Tout fidèl yo nèt, nan sans sa m ap pale. M pa fè eksepsyon pou m di moun ki wo, ki ba, ok? Menm vòlè, ah kèt, bon m di tout, mwen m akize yo menm, yo gen dwa de repons. Pa gen youn ki diferan. Men ou menm pastè Amel mete? Sa nou sipoze konnen. Ah wi, y ap pale moun pou nou rantre nan bèt. Sa nou sipoze konnen. Sa nou sipoze konnen. On nèg k ap kouche pitit fi l e bon bèt li ye. Ah, pa pa konsa Mazora. Bon l kouche pitit fi l vre. Se pa vre, se pa vre. Oh, gade, n ap plede pou li. N ap plede pou li. Jiska prezan nou pa ka di konsa. Pa gen prèv. Li pa kouche fidèl tou. Jiska prezan pa gen prèv pou sa. Lè fi a ki te vin pote plent tout bagay se sela ou rele li di konsa pastè Amel kouche l la. Yo te pote wi. Èske li bay kòb, yo lage l. Di yon lòt bagay pou di lajistis. Di yon lòt bagay madam Sisi. Non se sa w panse. Ay mwen pakèt enbesil ki la. Non se sa w panse. Non men e vre bagay la nwa sou blan. Se sa k fè ou pa pran nan mwen an wi. Bagay la devan nou nwa sou blan. N ap fèmen je nou. Pa lage l konsa. Fout! Non pa lage l konsa. Paske nou tout sa n ap di fòk li pwouve. Ok? Tout sa n ap di nou pa ka voye monte menm jan ak Claver ak lòt moun. Non, sa vle di mwa je voye monte. Non, ti voye pa monte, ti voye pa monte, ti voye pa monte. Men nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka ap statye sa n ap di yo. Pastè pa di konsa apre 40 minit li wè pòt avyon ouvè. Sou lè wi di, ok. Èske gon moun ki kanpe k demanti l? Pa gen moun ki demanti l. Lè di apre 40 minit li jwenn pòt avyon ouvè. Non, kounye a èske ou menm ou te demanti l? Tout, m te demanti l. Enben, si w te demanti l, gen moun ki te demanti l. Jiskaprezan, jiskaprezan nou prèt pou n di manti m ap bay li pa t di sa vre. Non, oh, èske m pral di w sa mèt la? Èske, èske w tande m di w manti? Wi. Gen de seri de bagay mèt la, moun yo, yo pran pastè yo, mwen m toujou di l. Moun yo pran pastè yo kòm dye nan lavi yo. Vwala, wi. Kòm dye sou tè. Wi, tankou l. Kòm dye sou latè. Mwen m pa konsa. Je suis désolée. Pastè la e pa pou Bondye w pran l vre. Si l di w vin lave pye l la di w ap vin lave pye l. Pandan n ap pale, w ap vini vre. Pandan n ap pale de pastè a, pandan n ap pale de pastè a, nèg sa yo gon anpriz sikolojik sou sosyete a, mesye. Se yon bagay nou pa ka imajine. Gade, fon ti kanpe. Depi moun nan gen, depi moun nan nan pozisyon, otomatikman li ka Se la m pral vini, se la m pral vini, se la m pral vini, wi, se la m pral vini. Men sa m vle di. Wi. Fidèl yo, mesye, yo gon krentif enòm pou pastè yo. Ou wè si pastè a di fidèl la pa fè sa, papa yon moun ta di l pa fè sa, pastè a di l fè l, li plis anvi tande pastè a ke l tande papa l. Oh wi, wi, Ah, ou di l plis anvi. Gen de pastè la. Dakò avè w. W al lakay li la, li di w konsa li fè yon rèv pou ou. aswè a pa kouche avèk mari w. Li pa menm bezwen konn rezon li p ap kouche a nèg la. L ap di pastè a di m pa kouche avè w. Sa se vre. Men on moun rele l, on lòt moun rele l li di l sa, l ap di se vant li ki te plen. Oh, exactement. Wi. L ap di se vant li ki te plen. E pastè yo tou, mesye. Lòt sa pastè yo fè ankò. Nèg sa yo, depi 2 jèn renmen. Ah, bon, vwala. Depi 2 Ou rive nan sijè a. Vwala. Mete pou yo. Depi 2 jèn renmen. Mwen m pa pè yo, m ap mòde yo, mwen. Mwen. Depi 2 jèn renmen. Wi, wi. W ap niche. Men pa jèn tankou nou, pa jèn non zanmi. Non, on fi, fi a ansent. Wi. Mesye, nèg sa yo pa wè lòt bagay ke maryaj. Ou konn poukisa? Yo pa bezwen konn ki kote sa ka rive. Wi. Yo pa bezwen konn ki sa k ka pase. Yo gen defo sa vre, pale avè yo. E mesye, le pli souvan. Sitou pastè nan legliz Monica. Le pli souvan, vwala. Wi. Bon, banm lapè non. Le pli souvan. Jou m al legliz avè w, y ap marye m wi. Le pli souvan. Non men ou kòmanse twò kola Monica vre. Si w ap fè bagay serye mèt la. Kòmanse al prezante. Enben ban m chante pou li. Monica ou pa bonbon kreyòl, ou pa bonbon mayi, oh mo Monica. E pandan n ap di sa, Jude Jean e bòdwo l ap bay wi kounye a nan EDH. Bagay yo pa bon pou li wi Jude Jean. Bòdwo la yo bat li avè. Ki Jude Jean? Ki Jude Jean? Jude Jean chantè kadans. Oh oh. Wi egzakteman bòdwo l ap bay nan EDH. Anba kote gen. Enben travay se libète wi Mazora. Men move chans pou li. Move chans pou li, l al bay bòdwo yon kote edh pa janm bay kouran. Yo bat vòlè a. Mazora, pandan w di sa, pandan w di sa, pandan w di sa, paske sitiyasyon peyi a. Yon kote yo pa bay kouran, ou pran chans al bay bòdwo. Sitiyasyon peyi a jodi a, li vrèman katastwofik pou yon seri de atis ki t ap viv an Ayiti. Men e pa mwen, ou konprann mwen. M pa gen yon poul sou kont mwen. M alèz. Atis ou ye, atis ou ye menm. Atis ou ye menm. Non men ou poko ban m bil. Atis ou ye menm. M ap pale de atis. Epi ti bil. Pa pran bil yo. Ban m kontinye sa m t ap di. Wi ou mèt kontinye wè, e di l di w konsa w maledve. Ou konprann mwen? Gade yon wòl yo fè w la. Ou konprann mwen? Non, fò n pale de bèk yo fè w la. Ou pran li di w maledve. Paske. E vle l pa vle nou fèmen djòl ou wi. Paske atis yo, atis yo jwe yon wòl enpòtan nan lavi nou. Paske jodi a la mizik, la mizik jwe yon wòl enpòtan. Ok? La mizik jwe yon wòl enpòtan. Bon Dominique, ou te di m vire mèt la. La mizik jwe yon wòl enpòtan nan lavi chak moun jodi a an Ayiti. M panse ke atis nou yo nan yon kondisyon vrèman, jodi a ki vrèman m pa vle di enfra-imèn non, men ki vrèman katastwofik. A leksepsyon de James Bozò se Mazora. Gen atis, jodi an, ki pa kapab viv, ki pa kapab pwodui tou. Rezon an, se paske ensekirite a li afekte yo moralman. Gen atis tou ki pèdi fanmi yo, ki pèdi pwòch zanmi yo, ok, ki pèdi byen yo tou. Donk m panse, pandan ou rive sou Jude Jean, m panse Jude Jean se youn nan gwo atis jodi an, ki ta sipoze mete yon kote pou n ap onore pou sa l fè. Vwala, egzakteman, kounye a e bòdwo l ap bay, bagay la rèd. Malerezman. Alò, sa w di a m pa konnen. Men antouka l ap travay kanmenm, li pa al vòlè. Depi m di w bagay pa pèmèt ou ap di m konsa w pa verifye l. Depi m di w bagay se j'approuve. Ann ale. Ann ale, James. Ann ale, James. E sa k pa bon an wi. W ap kritike moun legliz yo paske yo adere a pastè yo kounye a w vle moun adere avè w. Non, nou menm nou pi enbesil sou tab la. Ou pi enbesil. Ou pi enbesil. Nou pran emisyon oserye. Ou pi enbesil. Nou pran emisyon oserye. Ann ale bon sans, wè. Ok. E. Misye pran emisyon oserye. Ou pa wè kòman l serye? Ou pa gad tèt ou aprè emisyon an? Ou pa twò twò serye? Mwen madanm ou lè w rive m bat ou. Wi. Pa pwone vyolans nan emisyon. Ou kote moun ap moun ap ranse, w ap ranje kò w, Pa pwone vyolans. Bay sa. Pa pwone vyolans nan Pou sa sèlman m pa ta pran w pou mwa, wi. Ou konn sa k bèl, ou konn sa k bèl nan bagay la, tout sa Mazora fè, tout sa Mazora fè pou l pa parèt serye, li toujou, li toujou gon jan l ye. Mazora met vès, li toujou pa serye. M pa konn sa k fè sa. Blofè l ye. Blofè l ye. M pa konn sa k fè sa non. M pral kontinye Bozòs. Men avan tou, ou pran emisyon serye? Non. Ah, ok, ann ale, wè. Premye pati a l pran oserye, dezyèm pati a li pran. Pa gen emisyon serye la. Men w te pran l oserye premye jou a, wi. Non, moun pa fè, moun pa fè emisyon konsa. Genlè mwen k ramne w alòd. Kot ti sa n gentan gen la wi pral fè. Nou gentan ap met kranpon nan pye nou an la. Mon ami, men moral istwa la, se kisa? Ba nou li, ba nou li. Vwala, wè. De moun Mwen k ap manyen janm mwen. Mesye, de moun konn renmen. De bèt pa ka renmen, zanmi. Kite l pale wi. Mwen ma kite l pale. Èske bèt ka renmen? Non, de bèt ka renmen. E Ti Fan te renmen avèk nou. Mesye, mesye, atande. Brex te renmen avèk e, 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 kòman ma, Gaby. Ebyen, wè de bèt ka renmen. Ok, kite l ak wè. Bon zòs kontan. Gaby pa t renmen ak Brex? E pa t de pwazon? M sonje. Pa jwe non monchè. De pwazon. Men se relasyon ki ap mennen alepòk wi. Wi. Non, sa yo se de parantèz, konprann mwen. De moun konn renmen mesye e yo pa renmen pou yo ale two lwen. Wi. Se van nan. Pafwa tou lè 2 konn gen volonte pou yo pa ale two lwen. Pafwa se yonn nan yo konn pa gen entansyon ale pi lwen. E sa konn rive nan mank de pwoteksyon, konn gen gwosès. Depi gwosès lan vini nan mank de pwoteksyon, li vin yon gwosès prematire. Egzakteman, ou konprann. Ou pran yon gòl. Vwala. Nan gwosès prematire sa yo, kisa pastè yo fè lè moun sa yo legliz? Yo pa fè lòt bagay ke maryaj. Nèg yo di w, mesye l pa ka lòt bagay ke maryaj. Vwala, wi. E lè w pran 2 moun sa yo, ou marye yo, san w pa t konn ide relasyon yo te genyen. Ha, 2 manfouben. Ou pa konn kisa yo te genyen kòm avni pou relasyon sa a. Ou marye yo. Ou pa konnen èske fi sa a li te toujou vle nèg sa a? Èske nèg sa a te toujou vle fi sa a? Paske gwosès lan, li pa ka kenbe relasyon. Wi. Exact. Piga yon moun panse la depi w renmen, ou ansent fi a pou l rete avè w. Wi, non, ou konnen. Renmen an vle di sa l vle di an tou. Li vice versa, wi. Renmen an vle di sa l vle di an. Wi, gen fanm ki panse l mare, epi gen nèg tou ki plen, gen nèg tou ki plen yon fanm pitit pou nèg, pou fanm nan ka rete. Kòve w fè, kou l vle l prale. Sitou lè wè fanm nan twò bèl, ou pa santi. Wi, oh, y ap ba l, y ap ba l yon pitit. Wi, la rose son fanm sa. Yo konn menm di l sa tou, m ap ba w pitit pou m mare pye w. Wi. Lè kon ay kòve l ye. Paske renmen an se kisa l ye mesye? Se yon ratachman li ye, sikolojik etc. Wi, men gen definisyon ki di se linyon de 2 pèsòn, bagay, bagay, tout bagay sa, e bagay, Nou pa ret sou definisyon sa yo. Eben, li pa sèks opoze tout tan non. E sa k fè m presize l la wi. E ou konnen, e ou konnen. E sa k fè m presize l la wi chèf. Sa vle di, fòk pastè yo konnen lè yo marye 2 moun paske fi a ansent, Li fè tou lè 2 moun yo tò. Li fè yo abi. Fi a konn ansent pou nèg la, sa pa vle di relasyon ap kenbe. Men fò tann si moun nan, si moun nan pa pral jete pitit la tou kay doktè Napo. Vwala. Moun nan gen dwa pran tan pou l jete pitit li. Kiyès ki doktè Napo a? Doktè Napo, ou pa konnen l, te kwè m konn wè w nan zòn nan. Ki zòn? Ki bò? Doktè Napo. A m pèdi la. Bon, m pa konn si e lakay ou t ale oubyen si e kèk moun nan zòn nan, m sonje m wè w deja. A bon? Doktè Napo se yon moun ti moun nan mèt gen 7 mwa l ap retire l nan vant ou. Wi, 7 mwa. Sa son krim. Sa son krim. Konprann wi. Doktè Napo. Wi, doktè Napo. Konprann wi. Doktè Napo Dèlma 19 wi. Wi, doktè Napo. Sa pa sur la route de l'aéroport. Kounye a la mesye, pastè a k ap legliz, li di w pas de sexe avant le mariage, pas de ceci, pas de cela. Kraze, li kraze tout on relasyon. Wi, e sèks la gentan fèt avan maryaj la paske l gwòs. Li gwòs. E mande l sak sèks la tou, li pap menm ka di l menm. Pastè a Paske yo toujou pè pale de sa. Li kanpe, li mete paran yo nan yon pwoblèm, li mete yo nan yon dinamik. Antann pou n antann. Kote ou oblije fè kèt pou fè maryaj. Wi. Mwen menm, m toujou di sa, kisa sa ap sèvi lè w pran 2 moun ou marye yo, ou marye yo, Pale avè yo, wè. Ou pa ba yo travay, ou pa ba yo travay, ou pa ba yo yon kote pou y al travay, Wi. Yo toujou ret ap viv jan yo t ap viv la, Alèz. Men ou tou senpleman marye yo. Wi, e ou kontinye ap ransone yo nan legliz la. Yo rete jan yo t ap viv la. Wi. A nivo etid yo te ye a, yo rete konsa. Wi. Pa t ap travay la, li toujou rete konsa. Menm ti bagay la. Men ou ale, ou marye yo. Bon, gen lè m konnen gen bòkyè ki si l rete a bòkyè a bò djòl li. Wi, tankou Guy Wewe ki gen 13 an, yon bòkyè bò djòl li. Wi. Kounye a, lè w, lè w ma. Wi, Guy Wewe. Kòman? Lè w marye yo, lè w marye yo, fi a, li kontinye, li toujou p ap travay, li toujou pa ka manje. Wi. Gason an toujou p ap travay, li toujou pa ka manje. Vwala. Pa konsekan, si w te kite yo avèk yon libète antre yo. Yo jete timoun nan epi tout bagay fini. Chak te ka pran yon desizyon. Kòman yo jete timoun nan? Ou jete timoun nan. Chak te ka pran yon desizyon. Yo chak la te ka pran yon desizyon. Mesye, gen nèg la oubyen gen fi la k al lekòl, ki te rive nan twazyèm oubyen segonn. Akoz de movèz desizyon yo pran apre yon timoun. Fi sa tou pa janm al lekòl ankò. Oh, pandan w ap di sa, Gason sa tou pa janm al lekòl ankò. Izolan pral konpoze nan nevyèm ane wi, ane a. Yo tou pa al lekòl ankò. Enben, bravo pou misye. Egzakteman. Si l kontinye ale. Lè yo pa ale lekòl ankò. Syèl li tonbe a kayè. Yo tou rete la grennen pitit, fè pitit, fè pitit, fè pitit, fè pitit. Akwòs wòk fanm tou, wi. Yo chita la kounye a, se fè pitit sèlman. Egzakteman, wi. Gon nivo, gade, wè fè pitit se 2. Depi w gentan nan 3, 4 e grennen li ye. Wi, grennen. Egzakteman, wi. Gen fè pitit. Anfante se yon timoun. Tande, fè pitit sèlman tou, sa pa sa pa sou responsabilite pastè a. Donk nou pa kapab kilpabilize. Li sou responsabilite Non, depi w ap marye moun yo, wa. Li sou responsabilite, paske banm fè yon ti repons. W ap marye 2 jèn talè wi. Reponn reponn madanm ou a. Se pa tout jèn ki gen eksperyans, ki konnen kijan pou yo pwoteje tèt yo pou fè, pou yo pa talè, pou yo pa fè pitit. Epi anpil legliz tou, pa rekòmande moun sa pou fè planin, paske pou legliz sa planin se peche. Peche, yeah. Vwala, egzakteman. Men sa m vle di, men sa m ap di, men sa m ap di. Si ou marye, pa vre? Ou se, nou se de moun ki majè. Wi. Nou konnen ki kote ki sa nou bezwen. E pa paske pastè mare w ki fè w pou tonbe grennen pitit. Se pa pastè k ap vin k ap vin okipe pitit lan pou ou. Donk si w fin marye lakay ou avèk mari w, byen ou mal, sa tou, ou pa oblije tonbe fè pitit pou di se pastè ki fè w fè pitit la, m pa dakò avè l. Non, ou konnen, depi gen yon sak diri k lage nan kwen kay la, ou galon lwil. Nou fin manje diri. Lè de jèn, talè, talè, lè de jèn renmen, de jèn renmen, mank de pwoteksyon fè yo fè yon timoun de manyè prematire. Vwala, egzakteman. Ou mare yo, ou mete yo ansanm kounya. Se edikasyon seksyèl. Egzakteman. Ou mare yo, malgre yo pa t nan ka ansanm, yo rive fè yon timoun san planifye. Vwala. Kounya ou mare yo, ou mete yo ansanm. Ah, sa vle di chak jou la, chak jou la. Ou mare yo, mete yo ansanm kounya. Sa va depann de pastè. Chalè fè bagay moute yo. Ah, kalman. E moun Pòtoprens, depi fin manje yon mari blan la, depi moun Pòtoprens fin manje yon mari blan la, l pran yon vye vè, yon vye vè mabi pou 25 goud. Sa va depann de pastè. Fè manton chanday, kokaye la fè van. Valè moun mwen konnen ki anndan legliz ki marye ki pa plede fè pitit. Non, sa pa depann de pastè. Pa konprann, men sa m vle di w. Wi, egzakteman. Sa pa depann de pastè. Sa pa depann de pastè. De moun renmen, yo pa t nan ka ansanm, mank de pwoteksyon, mank de matirite gentan fè yo fè yon timoun de manyè prematire. Vwala, egzakteman. Kounye a ou menm, e yo fè ankò, ou mare yo, mete yo ansanm. Malgre e pridans ki te gen san yo pa t menm kote a, ou mete yo ansanm kounye a. Vwala! Men se pa de egare k marye. Egzakteman. Se pa de egare. Yo kapab toujou planifye lavi yo. Philippe, ban m fè yon ti repons. Kareman. Fò m raple w se e pa yo k marye, se yo k marye yo. Erè sa w wè te ka gen movèz alèn, po l te plen gal, djòl li te gwo. Ou konprann tout bagay sa yo. Ann bay Monica plas on mo. E lè sa w ap vin konn nèg la te bay a kou. Gen nèg ou pa prale vre. Pase men sou li, pase men sou li. Wi, s'il suffisait qu'on s'aime. S'il suffisait d'aimer. To be continue my baby. Jèn sa yo, paran ki leve yo a. Oh, m poko lanbe l non. Philippe, men sa ke yo di w. Jèn sa yo, paran ki leve yo a pa t jwenn yon moun ki pou te fè edikasyon seksyèl pou yo. Donk yo pa konn anyen avèk sa. Enpridans fè moun sa yo fè yon gwosès prematire. Pa la, pa la m ap Pastè li menm nan, li pran 2 jèn sa yo, li marye yo san ke yo pa t fè ankenn, ankenn seminè pou yo, oudimwens voye yo kote, bon, nenpòt fòmasyon kèlkonk. Pastè a li menm nan pou tèt pa l, li pa gen edikasyon seksyèl. Kounye a pran 2 jèn sa yo, ou marye nan kay. Jèn sa yo strès nan kò yo, tout bagay nan kò yo fè konnen ke yo pa ka met prezèvatif, yo pa ka fè planin paske se peche. Se pa tout. Kijan, kòman se pa tout lan? Pifò legliz se sa yo preche. Legliz la espesyalman, legliz la espesyalman li kont prezèvatif. Li kont planin. Se pa vre, se pa vre. Legliz la kont prezèvatif. Se pa vre, se pa vre. Pandan l kont prezèvatif, li kont planin. E l di pa de sèks avan le maryaj. Li pa mete jèn yo nan yon anbyans pou yo alèz avèk tèt yo. Yo vin oblije nan fè bagay nan kache. Mesye dam, mesye dam. Nan fè bagay nan kache epi gwosès met. Fòk nou pa jeneralize ka. Egzakteman, sè Roselande ki tounen yon aktè pòno. Wè, egzakteman. Legliz ki fè sa. Wè, sè Roselande, èske l pa tounen yon aktè pòno? Ekoute, ekoute, fòk nou pa jeneralize ka. Ti pitit la gon kote. Gon kote l chita sou tòl ping ti nèg la konsa. Epi l rete konsa. Mezanmi, dam nan gwo elikoptè nan senti l wi. Oh! Tonnè kraze. Ok Mazora. Sè Roselande. Mazora, ban m plas on mo. Ou wè sou konsa m kite avè w. Oh Mazora, M pa bezwen moun konsa. M ale, m ale. Ok, mentnan, mentnan, gon bagay. Fòk nou pa jeneralize ka pou nou di konsa se tout legliz ki pa dakò pla. Non men, gen de legliz, tande, tande, talè, talè wi, talè. Gen de legliz ki pap janm di w li dirèkteman, men gen de legliz nan konsèy y ap fè, nan konsèy k ap fèt nan legliz la, nan konferans k ap fèt yo, yo vin a planifikasyon familyal la. Dimanche de la famille. Mwen menm legliz pa m, bagay sa, bagay aksepte pou malerèz ap grennen pitit la, yo pa dakò l. Donk sa vle di, yo pa konsidere l, yo pa konsidere, chèf, w ap bare kamera, w ap bare mèt la. Non, misye di m konsa, voye yon apèl mwa pou li. Ou pa ka fè sa, retire men w mèt la. Li di m voye yon apèl mwa pou li. Wi. Nou bezwen l. Misye tèlman ap bat kò l. Donk, mwen menm nan legliz pa m, kesyon. Ou gen yon legliz? Kòman m fè pa gen legliz la? M gen legliz m mache. Ou pa, ou mache nan yon legliz, ou pa gen legliz. Ah, ou pa fout mèt li. Epi w sou moun ou di sa. Ou pa gen legliz. Ok, m sou moun. Wi, egzakteman. M sou moun. M gon kote m al legliz. E sèl pastè ou ki gen legliz. M gon kote m al legliz. Wi. Fòk nou di, e pa tout legliz, se pa tout pastè ki nan nivo, ki gen menm nivo. Dimanch la n al legliz lan. Wi, m pral avè w. Men envite w bobo. Li prale vre. Si w pa ale, m ap kraze telefòn ou an wi. E w konn sa k bèl la, yo pral di konsa, si gen yon vizitè la pou kanpe pou konvèti. E la m pral bare yo a. Y ap konnen. Paske yo gon Enben, w ap jwenn avè m. Depi e premye fwa w vini, o gon vizitè, o Bondye mennen w pechè anndan sesi, anndan sela. Ou konprann? Les âmes perdues. Amenez-vous les brebis. Kounye a, jan w ye la, e pa pechè w ye. Ou konprann? E pa pechè w ye. Vini non, vini non. Pa di ou pa gen tan. Demen se pa pou ou, piga ou konte sou li. Lè sa yo fè tèt ou cho! Kareman. Sou plas la ou konprann tou. Sitou nan revèy yo, nan kwazad. Yo mesye, yo fè tèt ou cho. Ou kwè menm jou ou vini an, ou ale ou bay priyè sou ou pa menm jou a pou tou rete. Men pawòl la, mesye, w pa ta renmen vini jodi a, wè kòman ou gen, wè kòman w ap rete. Vwala. Vini non. Kòmsi w pral mouri talè la. Wè. Non men, non men, fòk nou dakò tou, fòk nou dakò lanmò, lanmò son pasaj oblije. Mesye, pafwa gen moun ki pa konn lè tou. Li pa konn pou kisa non. Non, li pa konnen. Gen moun ki met ajenou bay konvèti, li pa konn pou kisa, li pa konn sa l bay fè a non. Wi. Pa wonte pou l asanble epi yo di l vini, pou tèt wont li kouri ale. Gen tou se yon anbyans yo mennen l. Lè li tonbe nan anbyans lan ki di, Mesye, jodi a w gen tan ou pa konn kòman w rete. Men se vrè, men se vrè. Men pawòl konvenkan. Men se vrè, se vrè. Pa kite se sou kabann lopital pou Jezi vin chèche w. Egzakteman. Yo gon mòd yo di w konsa, gen sa k rele lè yo pral anlve legliz. Nan moman n ap pale la, si Bondye vini, remèt nanm ou la pou n a pou ka tou sove. Majora, ki bò w pral pase letènite w? Sove vle di deplase kote w ye ale yon lòt kote wi. E sa k vle di sove a? E pa anlve non. Tande. Wi. Mazora, ki bò w pral pase letènite w? Fò n pa bliye wòl legliz la. Kote m pral pase letènite m? Se wòl legliz la, se toujou. Gade, pa gen kretyen an Ayiti. Se toujou evanjelize. Sa m ye? Talè wi, talè wi, Philippe. Ok, kretyen ye. Mazora di pa gen kretyen an Ayiti. Sa k pase? Ok, tande, kretyen ye. Èske w ap travèse lari a la? W ap gade, w ap gade, w pap gade anba? Men èske sa vle di pou, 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 Kretyen vle di pou enbesil? Non, e pa vre, li di konsa. Li pa vle di pou enbesil. Gade, non, nan Echo des Eaux yo di konsa. Avèk Jezi pa gen lamò. Se fèmen je w ouvri lòt bò. Ebyen m ap di w menm jan fanatik Wendyy yo. Ou sipoze ap travèse lari ou pa dwe gade ou gade anba. Pa dwe veye pou la glwa de Dye. Pou konprann lapawòl la fò gen revelasyon. Wi. Fò chita pou etidye lapawòl pou konprann li. Alèz. Paske lapawòl la gon filozofi ladan l mèt la. Moun k ap travèse yon lari la, li pral gade ou, li pral gade anba. Vrè kretyen sipoze konsa. Machin frape w, ou sove pou la glwa de Dye. Wi, Bondye pran w. E ou menm ki pa kretyen, e ou menm ki pa kretyen, kòman ou fè chita sou machin ou, ou tann lè gwo kamyon ap pase? Ou pa ba yo fann. Ban m prèv la, egzakteman. Dat m ap rete, dat m ap rete, Bondye pran m li rete. Paske Bondye konnen m gon misyon. Egzakteman. Èske w wè m korije Bondye? Èske w wè m met fo dan nan djòl mwen? Si gon moun sou tab la k ap sove, se mwen avèk Bozòs. Jan Bondye voye nou an, nou ret konsa. Mwen menm tou. Dan nou rache. W ap met labele nan djòl ou. Mwen menm tou. Wi. W ap met brès, w ap met fo cheve. Dan nou rache. Mwen menm tou. Tande. Dan nou rache, dan nou rache, nou pa met fo dan. Nou pa korije Bondye. Mwen nwa, m pa pase krèm. Egzakteman. Mesye, nèg Jeremi an li menm, li met brès menm nan fo dan wi. Nèg Jeremi met fo dan, li met brès. Menm nan fo dan, mesye, nèg yo met brès, mesye. Talè, mete kamera sou Jeff. Alèz. Nèg Jeremi mete brès menm nan fo dan. Menm nan fo dan, mesye. Kòman nan fo dan? Sa vle di nèg Jeremi pa gen dan ditou, li mete fo dan epi li met brès. Brès ladan. Ou gen prèv? Wi. Bon nèg Jeremi kale tèt li, li pase kòdrèz. Kale tèt li wòz, li pase kòdrèz ladan li. Oh! Sa se yon krim! Yon krim kont limanite. Mezanmi gade yon krim. Nèg Jeremi kale tèt li wòz epi li pase kòdrèz. Li met kòdrèz, egzakteman. Ou konprann mwen? Kounye a, yon limenna k pa konn ou pran nèg Jeremi sa w al mete dòmi lakay ou, kounye a w ap fè mativi, w al mete yon sak zòrye blan. Zanmi, ou pèdi l. Yo di m konn nèg Jeremi ki mete yon lam. Yo di m konn nèg Jeremi ki mete yon lam nan yon papye kado pou pot bay yon fanm. Alèz. Ebyen se kado kanmenm. Pwodwi lokal. Se kado kanmenm, pwodwi lokal. Ou poko al achte Kore pwodiksyon lokal. Ou poko al achte plafin nan men moun Jeremi, menm lam veritab ou jwenn nan plafin an. Nèg Jeremi mete lam veritab anndan plafin. Berejèn mesye. Berejèn. Ah mezanmi, yo pa konnen si se yon legim li ye. Nèg okay met sitwouj nan plafin. Wi. Sa serye? Oh, kareman monchè. Nèg okay met sitwouj nan plafin monchè. Mwen menm m konnen. Wi, pantalon twal a kranpon. Monchè. Wi. Ah. Afè Simon te Nèg Jeremi ap bwè dlo nan tas. Afè Simon te kabann nan mesye, non mwen mwen. Mwen nèg okay ki simante pe kabann. Wi. Bon, alèz. Nèg yo pa simante pe kabann. Nèg yo fè kabann nan beton kou. Wi. Nèg yo fè kabann nan beton. Ah, gen youn te konn griye yon fanm papa. Ou konprann wè? Li konn fanm nan pral siye pye kabann nan, li met yon kontè ladann. Fanm nan nik manyen li griye wè. Kòman l met kontè Li met yon kontè, li pran 2 kontè pou kay la. Youn pou kay la, youn li mete nan kabann nan. Fanm nan pa konnen. Wi. Bon, kontè ki nan kabann nan pou kontwole kisa? Non, pou lè fanm nan pral siye l pou l al avè l. Epi l pran nan kouran. Wi, li pran nan kouran. Tenten an griye, egzakteman. Lè yo remake kouran an pa twò bay, yo fè kabann nan an beton nèt. Ou Ou pa jwenn kabann nan tou kole nan kay la. Alèz, wè. Men, e sa k fè avan yè m di nou, si yon fanm renmen avèk yon nèg okay, aranje w pou konn ki kote nan kay la w ap gra. Si w gra deyò, ou p ap ka rantre. Ah! Tonnè kraze m. Oubyen la fè pòt la elastik. Alèz, wè, egzakteman, wè. Paske nèg sa yo, se lè yo fin met tout bagay anndan kay. Nèt, wi. Yo fè pòt. M konn gon Ari Dèlma 62 k konsa. An kan yo pase. Alèz, wi. Pou antre anndan kay nèg. Wi, wi. Paske, mesye, nèg okay la, kisa l ye? Wè. Pale, wè. Li met tout bagay sou kle. Nèt. Nèg okay met tout bagay sou kle. Tout bagay nèt, w konprann wi. Avan sòti l tou pran dlo glase w ap bezwen. W ap pran, wi. Epi l fèmen frijidè. Ou poko wè kote nèg okay fèk achte yon moto? Plas ou t ap dòmi avè l la, e sou kabann nan moto a dòmi. Atè w ap dòmi wi. Oh! Nèg okay fèk achte yon moto, ou panse ou pral dòmi sou kabann. Pa gen bagay konsa. Moto a ap dòmi sou kabann nan. E lè krank moto a kòmanse pa bon, l pa ka stat, y ap mete l dòmi deyò. Deye moto a nèf sou kabann nan, n ap dòmi atè. Alèz. Nèg okay pa nan tenten. Konprann wi. E kòman sa? E tout bagay wi. Nèg okay fè gwo televizyon tounen flat screen. Yo pèse mi an, epi annik foure televizyon. Ou menm lè w parèt ou panse se yon flat screen, manti. Tout bouda tele a deyò l ap pran dlo. Ou wè televizyon gwo bouda, yo annik foure l nan mi an. E pou pa sove tele a. Non, pou pa sove. Alò, an palan de kabann, M panse nèg okay yo gen yon, kòm yo gen yon lide ki depase nou kanmenm. Egzakteman. Bon, wi. Men pi fò mete Yo fè ekonomi. Nèg okay, nèg Benè, nèg Jakmèl, yo met dan lò. Toujou. Non, wi, yo pa fè. Yo met dan lò. Sa vle di, wè nèg okay vin pale la, w ap tande gon spak k ap fèt. Nèg sa yo teknisyen yo konnen. Ii! Sa vle di se ond lan, wi. Egzakteman. Imajine w pandan nèg sa ap pale la, gen ond sa, ond manyetik sa, epi gon loray, djòl li ap eklate, wi. Egzakteman. Deja te konsa. Deja te gen dan lò. E Marie Yolène Gilles ki fè l retire l, wi. Yo di m, yo di m lè nèg sa yo chita, yo di m lè nèg sa yo, yo di m lè nèg sa yo chita. Kote je te met lò sa? Kanpe la, ki dwa Marie Yolène Gilles genyen pou l fè DG yon bagay? Ki dwa l genyen tou lè l te pran lwa l te manje bab DG a? Enben, egzakteman. Gen bagay ou pa rantre tande frè m. Wi, moun damou pa kite. Oh, pa gen plato? Wi, wi. Sa vle di kisa? Egzakteman, egzakteman. Sa vle di kisa? Wi. Aprè w ap di m chit? Wè, wè. Aprè w ap di m chit? Vwala. Ou fin montre m li aprè sa w ap di m chit? Vwala, wi, egzakteman. Oh, oh. Oh, oh, w ap byen travay la. Wi. W ap byen travay la, mèt la. An palan de bote kabann, nou pa ka bliye moun Sendomeng yo. Genyen ki ap fè tantativ. Ou konnen gen Sendomeng, gen Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn se nan pwovens lan. Moun nan panyòl yo ki ap fè tantativ. Wi, kapital la. Pou vini Ayiti avèk sa yo te posede. Wi. Lè ajan imigrasyon yo pran yo, yo sezi tout sa yo te gen. Gen Sendomeng, gen Repiblik Dominikèn. Depi w andeyò e Sendomeng ou ye. Repiblik Dominikèn nan se kapital la. La kapital. Ou konprann wi. Nèg Jeremi yo e Sendomeng yo ye. Egzakteman. Nan panyòl, nan panyòl. Yo pi alèz wi. Nèg Jeremi yo nan panyòl. Wi, nan panyòl. Gen nan panyòl, gen Sendomeng. Epi gade tout, yo pa gon kenn atis ayisyen yo renmen, J-Beatz. I'm doing fine. Dènyèman la, gon kote k rele Mòn dè zanfan pèdi. E kounya mizik King Passy a rive wi, men bòt la wi. Men Mòn dè zanfan pèdi. Bagay serye wi. E kounya mizik la rive la lamòd tande m tande men bòt la. Depi w mete li fè l bèl. A gwo se kounya mizik la ap mache wi. E mizik Lembo a. Ebyen li rive kanmenm. Lembo. Kounya e kounya mizik Lembo ap fè hit Jeremi. Wi, w konprann mwen wi. Jeremi la, Jeremi la e an 2007 yo ye la. Son kochon wi. M pa di w kon nèg Jeremi k ap chache yon fim Van Damme avan yè, li ekri sou YouTube, li di banm fim Van Damme nan. Egzakteman, w konprann wè. Wi. Wi. Li ba l fim Van Damme nan. Jeremi, li an 2007. Wi. Kote n ap pale la nou an 2027. John Samy banm pitit mwen, se kounya l ap fè hit Jeremi. Wi. John Samy banm pitit mwen, banm pitit mwen. E kounya mizik sa ap mennen Jeremi. Bon, gon nèg Jakmèl ki rele, gon nèg Jakmèl ki rele Rico, misye rele m nan telefòn. Se kounya l di konsa, apa se Lafrans ki te chanpyon nan final Brezil la wi. E kounya l konn sa wi. Sa w di m la? Final Brezil wi. Final Brezil la e kounya l konn sa wi. Donk sa vle di l pa konn moman Brezil pa bon menm nan la non. Li pa konn anyen non. Ou konprann mwen? Gen moun ak pa la menm non. Mizik Panorama des Cayes la se kounya l rive fon kochon. Wi e li k di nou si a. Non Panorama des Cayes mizik li pale pou Manman zo, manman zo. Egzakteman. Bon match la gen dwa jwe deja la nèg Jeremi jwe sou li, li parye sou li. Voilà. Match ki jwe deja, nèg Jeremi parye 2.5, 5 kònè. On match ki jwe l fini. Wi. E la l touche wi. Moman rive pou nou obsève premyè poz nou ki se poz piblisitè nou pou ke n al salye kòmanditè nou yo. N ap di ou menm ki sou 92.3 rete branche, ou menm tou k ap swiv nou anba live la, pa vire, n ap tounen toutalè. N ap di yon bagay tou, moun yo mande sa anpil la, m ap gade nan kòmantè la, yo mande pou m ta fè editoryal la avèk Yvnè, èske nou vote sa? Oubyen fè l m fini. Yo pa fin satisfè de Yvnè. DG tande sa w di a.